Yo atis nou gon mouvman wi man. Ah, monchè fè wòl ou tande. Kòman men, ou fin bon men, ou pa cho mwen ankò men. Yo Black, fè wòl ou tande. Yo men, ou genlè bliye metye w men. Ou pa donn ankò atis. Fè wòl ou tande. Mwen m pa negosye mwen, m ap vire kanmenm atis men. Sa w pral tande la se yon pè de lensityon ki ta li tradui nan tout lang pou tout nasyon. La va rete jenerasyon jenerasyon. Pratike la, pratike la, pratike la, pratike la. Si w te malad, w a va jwenn gerizon. Si w te nan prizon, w a va jwenn liberasyon. Lè dya te vini, li te vini an mouton. Lè l ap retounen, l ap retounen an lyon. Pou l vin etabli pouvwa l sou mòn Siyon. Kote l pwomèt pou l bay bon jan benediksyon. Ak lavi ki p ap janm fini an pou toutan. Aplike l, aplike l, aplike l, aplike l. Pa kite lespri kayen manipile w. Pou koripsyon jou, sosyete ka fè w. Depi w nan sa ki wrong, tout bon zanmi w ka vle w. Yo pa avè w, men ou menm alè w, m pa konn sa w gen nan dèyè w. Di grangou pa dous, sa k lavi a ou nan kous sa, ou se dèdyè wous sa, nèg pa vle wè bous. Biko m gon kidnaping wi men, sa k ap fèt? Monchè fè wòl ou tande. Yo men, yo fèk ban m misyon an la atis men. Yo Black, fè wòl ou tande. Yo, kòman menm, ou pa bezwen zo menm? Pito kenbe respè w. Kòman, ta vle pou pa pran banm sa fè lontan m chita m ap tann fòk mwen manje bouch tout moun fann Pòtoprens bay men li pa vann chak jou m ap batay nenpòt jan l ye fò m jwenn yon bagay m pa gen leta m pa gen lechwa m al lekòl m diplome men sou bounda MC pase l ban m on bereta li di m konsa l ap tann mwen pita lè m byen panse fò m abiye kay pou m peye mwen te lage cha di m non man kòman pou m manje. Di m non bway, kòman pou vibre nan yon peyi diskriminasyon pou byen vire fò ou fon aksyon nan lari a chache tantasyon gen sa ka zewo, gen sa k fè milyon lè m gad nan kay pa gen pwovizyon zanmi p ap ede w, fanmi imilye w y ap ba w konsèy men yo p ap ede w se chak koukouy ki kreye pou je w di m non man, kisa pou n fè di m non bway, kisa pou n fè. Nou kòmanse gri la. Nou depanse twò kòb, fò n ale wi. Ah, kote lajan m depanse la Kasayòl? Sa se lajan la pou m devan moun k ap depanse kòb pou bwè? Ah ah. Mwen sa pa pou anyen non, lè mwen te pa bwè m santi m ta fout deklare tout boutèy nan peyi a pou m fout chaje tèt an m. Ah, tèt ou t ap twò chaje monchè. Se pou m ekate m de pwoblèm mwen pafwa wi. Oh Nono, Kasayòl. Oh madan Djo. Oh madan Djo. Ban m nouvèl ou non. Ebyen m pa pi mal non. Kouman w ye? Nou la wi. Fò ti chita avè nou non. Mesye, apa nou rete la? Administratè a fin fou ap chèche nou tout kote pou dat nou soti la a. Li genlè bezwen n anpil. Sa l di? Sa k pase la a? Madan Djo, administratè a twò frekan. Fò m ba l yon leson pou l sispann foure bouch li nan sa k pa regade l. Ok, m konprann. Kote w wè mwen, kote m ye la, m pa janm renmen moun foure bouch nan afè m. Ok, ok. Nou sou non nou avanyè tou wi. Se vre? Istwa nou chak marye a sè lòt la. Rete. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Kote w antre la? Bagay sa pa gade w monchè. Ok mesye, m konprann nou, ann bay vag. Papi administratè ap fè kòlè la. Gade yon madanm tèktèk. Excusez moi madame. Ou nan ki ye nan bagay konsa? Sa k konnen? M marye avè sè m, m marye avè sè m. Wi. 1 a 1. Kareman. 0 0. Nòmalman. Match nil. Oh oh. Kote l rantre la? Sa k konnen? Li fout fè dwa l jòn sou konn se fout mang mang bagay, se pou li fout jis koulè a. Foli grimèl li genyen. Regle biznis ou. Kareman. An nou kite pa pou li tande. Ebyen si n pa kite l n ap gen pwoblèm vre, ann al travay nou. Mwen wè sa administratè sa ka di nou la ankò la. Avanse ling nan papa. Ou prese konsa ou menm, gon plas pou vann la ou pa vle achte. Sa ka mwen a plas la, mwen pi cho la. Plas mwen pral vann jodi a. Gade, gade, sa fè ling nan pa ka avanse. Madanm men komisè a vin tande, bon ti te nan pòch mwen m pral a plas la, m tande m pral lakay mwen avè l. Li bagay sa ap konn avanse. Avanse non. Plas mwen yo pap vann jodi a, sa k pase la? Ou pa al lakay ou. avè l. M pa konn sa w ap di m la non. Jenòm, jenòm. Sa w ap fè la? Chèf la, etidyan m ye, m pa gen anyen m ap fè deyò a. Vin non, ti djòkon lapolis lan. W ap fè yon bagay pou mwen. Chèf la, fè yon bagay pou mwen. Sa w gen yon move nan liy nan konsa madanm? M ka ede w? Nan lapolis la wi m vin enskri, m gon bebe prematire. Oh! Isit la pa yon gadri cheri. Non men mesye pitit la fèt fò l Isit la pa yon manje wi. gadri. Oh oh. Bon bagay se chomaj. Banm fè w pase non jènjan ou menm. A ou ka ede m wi, m pa konnen m wè tout pil moun sa yo kanpe la. M vin gad sa k genyen. Pa gen anyen. Yo pa janm dekouraje. Pa gen bagay sa bò isi an non papa. Tout san gen deja. Al gen jeri non. Tankou yon gran sòlda, yo toujou ap chèche tande, tande. Chomeko, chomeko, istwa de nèg lakay ki pa jwenn travay, ki toujou ap chèche tande. Chomeko, chomeko, endistri nèg lakay. Ti antrave, jan Beti frekan. Ah, li ka konprann vre. Bon, w ap pale. E Vivi? Ah, ou menm, menm lè Vivi ap pale avè w, pa bon, yon sanwont. Kouman sanwont la? Ah. Sa pa te ka rive w tou? Sanwont ou ye, monchè. Oh, mwen vye moun pou m betiz avè m. Ah. Mwen la betiz. Oh, frè m, ou gentan vini? Sa misye gen la? Sa w gen pou parèt la tankou moun ki malad la? Oh. Cheri, apa w gentan vini? Mè wi, m gentan vini. Betty gon sèl tèt fè mal ki pran n pitit. Si m pa kouri avè l, lè konsa l defè. Betty gen pwoblèm sa depi piti wi. Li gen tèt fè mal sa. Bon se yon vant fè mal li te konn gen wi. Depi piti manman m ap bay remèd pou sèl bagay sa wi. Bon mwen menm fè m konprann ke manman m te konn di konsa ke tout li pa poko fè yon pitit. Bagay sa pa maladi sa pa kite repo. E jan m wè kasayòl la gen la, jan kasayòl chèch sa la, m pa kwè kasayòl ka ba fi sa gwòs. Ya degaje yo, e ou menm kijan jounen travay ou te ye? Ou te ba Betty remèd? M ba l remèd wi, l prèske anfòm. Kisa w genyen Kasanyòl? Ah cheri m pa gen anyen. Kijan w pa gen anyen la? Bon depi w vin la w pa pale menm ditou kò w lage lage w vle di m ou pa gen anyen? Kisa w genyen? Gad on moun. Gad on moun kisa? Sèlman w konn sa k pase? Bat pou aswè a pou m pa pyafe sou ou tande. Bat pou m pa pyafe sou ou. Gade figi nonm nan. Talè w ap konnen. Kounya la m pa bezwen wè non kèl zak nou sot fè nan lari an la. E pran m pran. M konnen John Bobo. Bon m di w John Bobo, m konn John Bobo trè byen monchè. Depi semèn pase manman w ap di pou te rele l la, w te rele l la? Cheri m a rele. Wi, di m non, ou pa di m non kijan jounen travay ou te ye. Bon m di w John Bobo. Tou piti la nan manman m la m di w se fòk m ap bat fè se nan man John Bobo m di w m achte pwoteyin nan. Cheri m di w kijan jounen travay ou te ye. John Bobo. E fòk m ap fè espò se nan man m di w m achte pwoteyin. Ou genlè gon pwoblèm. Jounen travay ou m mande w kijan l te ye. Sa Bibi ap di konsa? Bibi. Non non wap kache m on bagay wi. Sa map kache w la pou m èske w pa renmen sa. Wap kache m on bagay wi. Veye zo a. M kenbe l pou kont mwen menm. Vivi ou pa tande on zen? Oh oh, sa w gen wap chipote frè m nan konsa a? Yo revoke toulède mesye yo nan travay yo. Kisa w di m la a? Sa w tande an? Toulède? Ansanm. Epi Nono pa janm di m sa a? Ah cheri. Moun mele isi a. Ou konnen. Sa w di m tap di sa se Nono ki. Nono ki fè ki? Enhen. Gade eta misye. Kouman w wè m ye? Ou fout trèt monchè. Ou pi trèt pase m. Ou fout enbesil monchè. Nou konn sa k pase, nou pap kòmanse nan bagay nou diskisyon nou an la non. Sòt anpil. Paske sa pa de miz la menm. Kòmsi pou kisa nou fè menm ki fè yo revoke nou an? Ahh. Pale! Trak y ap chèche nan met nan dèyè yo, Vivi. Bon se. Ou wè lè m di w se nou k ap sitire yo isi a. An, pou valè pwoblèm nou gen la n ap chache traka met nan kò nou toujou? An, wa fè nou bon. Mwen m si m konnen yo te sa tounen krakay zè de ze m batay ede nou Bon se batay. An, ki vle di la Kasayòl, eta m wè w ye la avèk ti fizik marengwen w lan, ou t al nan goumen tou? Kasa sa li voye tire nan lestomak direktè a. Si yo pa kenbe kach la, se rache yo t ap rache tèt la. Sa w di m la? Pa ti koze. A pa wè nou wè. Oh, men w chè, men w, men lanmò chè. Pou mwen m konn sa k pase, mache. Ankò. M di w m ap vin travay. Men n ap vole nan kòlèt administratè, n ap foure dwèt nan je l. Paske n ap fè yon seri de bagay. Nou renmen travay. Nou renmen travay. Nou renmen travay konsa. Wi, alo? Bonjou, se la sekretè? Hein? Enjenyè Valminor pa la, silvouplè? Je veux parler avec ingénieur Valminor. Ah, il est occupé pour le moment? Ah, ok, ok. Ok. Alo, enjenyè. Se bòs Nono. On djòb m ap bezwen la, wi. Yes. Enben, ok. Pase tcheke w. Men m gen asosye m Kasayòl ke m. Alo? Enben, ok. M ap mache ak misye. N ap mache ak tout seve nou. Ha. Mèsi davans. Tcheke pou mwen. Se sa. N ap vin travay. Piga nou pa fete. Bonjou, miss nan. Salut, miss. Se enjenyè Val, oh, mwen enjenyè, mwen. Bonjou, enjenyè. Salut, mwen. Kòman sa ye? Ou mèt voye devi an mwen sèlman. Sa ki vle. Pale nan telefòn. Ah, wi, sa wi. Avèk tout mwen pou Gwo enjenyè, wi. Peyi a. Te tou nan vin travay, te tou sa. Ah, se nòmal. Pa gen pwoblèm nan. Tout bagay anfòm mesye, m pale avèk responsab la. Casanova bezwen yon chemiz blan. Ou pa bezwen pa gen pwoblèm, tout bagay anfòm. E mwen m kòrèk. Wè, tout bagay anfòm. Mèsi anpil, enjenyè. Te tou nan vin travay la, mèsi anpil. Mèsi anpil. Orevwa. Se nòmal. Ah, bon, te tou sa. Te tou. Di m pale w. A dirèk la, gade, m pa gen anyen sou mwen, gade. Non, pa bezwen fè, ou mèt vini. Bòs, gade, m pa gen anyen, gade. Men, menm vye twòs sa yo, yo soufle, gade. Non, mèt vini. Mwen pa gen anyen, m pa k travay, bòs la, m pa ka pran anyen la. Dirèk la, gade mwen, men tout de pòch mwen yo vid, gade pou wè, wè. Nan moman sa ba yo di m pa gen anyen sou mwen ditou, bòs la, m pa gen anyen pou m ba w. Yo di m se ou k pi gwo a ki te nan zòn nan. M gon kay anwa pou vann, se ou m ap bay vann li. Ah, bon, sa w ta di m se yon kay, monchè, pa sa pa gen rakèt. Ok. Ah, bon. Men si w blo m, m ka tèlman bat ou, y a mande w si se yon bato k frape w. M di w tout swit deplimay. Gade, se yon afè k ap fèt rapid, wi, depi se mwen w jwenn. Enben, pa gen pwoblèm. Tcheke m nan nimewo. Enben, ok. Anfòm. Tout swit. Ok, anfòm. Enjenyè, Valminò, m te mande yon travay, li te di m li t ap pale avè mwen. Youn nan rezon ki koz, li di m l ap fè yon tcheko pou mwen. Laminit li jwenn ou, mwen m te deja ap travay. Kòm li te di m konsa ke l ap fè rele w, alò m te oblije vin la pou m vin travay, paske m konnen depi m fin pale avè w, m deja ap travay. Mwen apèn fin pale ak enjenyè. Bon, men sa m t ap di a. Ou konn travay? Oh, madanm! Ou si ke w konn travay trè byen? Oh, wi, wi, wi. Se yon kontwolè m bezwen. M konn travay. Pou kontwole machandiz yo pou mwen. M ap ka fè sa trè, trè byen. W ap kapab fè l? M ap kapab, m ap kapab, m ap Ebyen, m ap vini. Nou gen konfyans pou mwen. Ekskize m, m ap vini, m pral pran yon apèl. Pa gen pwoblèm. Alon bon moun, bon madanm sa. Madanm saj! Yo, boss. Anfòm wi. Poze. Poze. Yo, madanm Lafontaine pa la, man? Non, li deplase. Ebyen, lè l vin la dò, remèt li sa pou mwen, man. Ah, sa son lèt? Ok, dò. Poze, man. Wi, poze. Sa ye la, mezanmi? E ki eta nou ye la nan peyi sa avè w? Tanpri sa si m resevwa 4 moun ladann konsa, m ka gen kè plen. Bon, sa w gen nan kò a yo? Men mesye yo sa pa gou pou wè lè pantalon gwo vant. Prèt a fè pitit. Moun nan pa ka mete yon kaskèt byen nan tèt a y. E yo k ap kraze kò a moun konsa wi. Monchè o. Oh. Sa k rive la? Oh. Yon madanm sa se yon bon moun. Pou yo mete bagay sa nan lèt pou li. Negatif. Pandan mwen pa ka negatif. Non, se pozitif. Pozitif. Moun yo pa wont pou yo mete sa nan bagay lèt pou madanm lan. Ah. Madanm vin la, madanm lan gentan banm travay pap pap. Li livre m kay li. Epi yo fè yon bagay deseyan. Pou mwen fè negatif la. Yon moun konsa se pozitif pou ye. Ekskize m wi, se nan telefòn m te ye. Se yon apèl entènasyonal m t al resevwa. M te panse se apèl nasyonal wi. Enben eskize m tou wi, m te, m yon lèt m te resevwa pou ou, m pa konn si se lapòs. Wi, m pa konn si se lapòs. Sanble w gen anpil moun lòt bò tou. Oh! Mezanmi! Menm yon ti balèn tou yon moun pa k fè konfyans? M pa annafè a pèsonn non. Ti balèn mwen sèlman m konnen. Eskize m madanm, sa se yon lèt? Non! Se yon tès sida m sot fè. Enben w ap eskize m wi, kòm m wè ou menm se yon moun ki trè pozitif. M wè se yon moun kòmsi ki yon jan trè pozitif, se mwen ki pase m mete pozitif. Men Non! Ou pa ka efase l. Ou fèk vin lakay mwen an dèyè yon djòb. Kounye a m pran w m poko menm anplwaye w pou w pran yon anvlòp yo pote lakay mwen pou w pran l pou w ouvri l pou w efase l. Eskize m wi madanm, sa p ap rive ankò. Kòman l p ap deranje m nan? M wè ou se yon moun ki trè poze. Kòman w fè ouvè li? Li pa t ka cho fò non. Tonnè! Ki dwa yo pote yon anvlòp lakay mwen byen fèmen pou azade w ouvri l? Sa w te fout bezwen ladan? Ou gentan fè tansyon moute m 200 pa 100 wi. Fout ou deyò! Men mwen, sa w gen pou di m? Un cure-dent, ou sav un cure-dent? Fil dantè. Dantè? Se manje w vin manje la oubyen se koud ou vin koud? Fil dantè pou netwaye dan, cure-dent. Oh! M mande w ankò, se manje w vin manje oubyen koud ou vin koud? M pa konprann. Kòman w ap pale avè m la? Kijan kòman m ap pale avè w la? Se kliyan m ye. M bezwen yon bagay ou sipoze ban mwen l. Hein? M ka ba l kot patwon an, m fè patwon an revoke w. Lè w fini tou, e pa jan de dan sa yo non. Ki bezwen fil dantè a? Sa misye ap di m la? M pa konprann ou. Pa konprann ou tou. Vin ranse la. Ki vle di ou revoke la? Ah? Ah, Kasa sanble genlè nou nan chomaj tout bon vre wi. Ah tout bon. Ah vre non, tout bon, tout bon. Anfen. Serafen. Byen, ti mesye, apati de jodi nou pa chomè. Nou pral travay. Mèsi kòmandan. Ok? Mèsi kòmandan. Nou pa bezwen. Dakò, mèsi. Ajan! Kòmandan. Manje tout tan. Pi jèn gason, jwe foutbòl nan lari a, bloke lari a. Jwe foutbòl, jwe domino. Monte m desitire bagay sa. Al jwenn kòmandan an. Bonjou mon kòmandan. Kòman kò a ye jèn gason? Byen kòmandan. Sa m ka fè pou ou? Bon, lari a pa bon. Pa gen manje m manje, m gon madanm ak 2 pitit. Chomaj. Kòm yo di m ke nan lapolis lan la y ap bay djòb, donk m vin la pou m wè sa m ka jwenn. Lari a di vrèman, nou konn sa nan lapolis la. Se poutèt sa nou menm nou deside, patikilyèman mwen menm, pou n desitire chomaj. Fòk sa fini! Èske w renmen peyi w? O anpil mon kòmandan. Rèv mwen se pou m sèvi peyi m. A yon tèl pwen m ka menm mouri pou li. Se moun sa m ap chèche. Se sa. Byen. Bon, m pa menm bezwen pale w de fè cheve w. Paske djòb la enteresan, w p ap tounen. Ah bon. Ok? Si sa w ap tande yo, se yon chantye mwen gen tou pre a la. Gen yon seri de jèn polisye k ap antrene. Fò yo sòti nòmal. Ok. E ajan! Mon kòmandan. Bay misye travay. Mèsi anpil mon kòmandan. Pa gen pwoblèm, pa bezwen remèsye mwen. Se travay mwen m ap fè. Fini jwe. Afè domino tout kote w pase chekèz. Jezi tiye bagay sa. Fatalman. Oh, oh, ou gentan la? Se 5 è di maten wi n fè la, Nono. Ou pale twò fò, w ap reveye medam yo, monchè. Bon, Nono, m santi mwen menm m fatige a bagay sa. Medam yo pa ka kouche, yo pe wonfle epi se mwen ki pou leve chak 5 è di maten pou m fè manje pou yo. Monchè Nono, se gason nou ye. Men fò w konnen, Kachayòl, fò w konnen nou pèdi djòb nou. Yo menm si se yo y ap travay wi. Men se ou menm ki lakòz. Si w pa t al foure dwèt ou nan je administratè a, jounen jodi a nou pa ta rive pèdi djòb nou. Ah, se pou m te ba l yon leson, pou m fè l sispann foure bouch li nan sa k pa regade l. Ou wè kote pa leson an mete w? Kounyela, ou an chomay, medam yo tounen gason, nou tounen fanm. Bon se je l pou m te pete. Monchè kite sa pou mwen. Pran sèl la mwen bòs papa. Ze ankò Kasayòl? Ou konn fè lòt bagay? En, ou pa ka ban nou ban nou chak jou, ou pa ka ban nou ze a chak jou. Non monchè, ze a ou ye a, se yon bouyi l te ye. Ke l bouyi, ke l fri, se toujou menm ze a wi, Kasayòl. Gade nan frijidè a pou wè sa k gen ankò. Fòk travay yo bon. Ze. Oh, oh, ze. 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 Ay, m kwaze ak ze, Kasayòl, m kwaze ak ze. Kouman Nono, ou konn abitye fè makèt isi a pou frijidè w ouvè a? Bonjou cheri. Bonjou. Ou trè matinal, Betty. Ou te rele manman m nan? Se 5 è di maten ye la wi. Anhan. Cheri, ou te byen dòmi yè swa? Trè byen mèsi cheri, trè byen mèsi. Franchman nou enève m. Sa k enève w la menm? Oh cheri, apa w gentan leve? Men sa n gen n pale fò konsa a? Kasayòl wi ki vle ban moun manje ze chak jou wi. Mèsi bokou, nou byen janti. Mwen menm ak Betty n ka fè manje. Men fòk nou kapab ede nou tou nan kay la. Se vre, se vre, paske nou pa kab travay pou se nou k ap fè travay domestik yo ankò. An, sa pa grav mesye, sa pa grav. Kanta sa, kanta sa. Epi mesye nou prepare se deyò. M panse ret chita nan kay la pa t ap. Oh non, sa vrèman deranje m, paske mwen m pa ka tande n ap plenyen nan tèt mwen chak maten an. Epi mwen menm m pè pou ze sa pa leve nan anndan vant mwen. Rete, ki moun sa? 5 è di maten an? Wi. Piga se Jak non. Ah, si se Jak m dwe, m p ap kite l, m ap kraze, m ap brize l, m ale. Gad on koze. Mwen konnen mesye t ap rele la pou defann yo epi se kouri yo kouri al kache. Oh oh, m konnen vòlè pa konn frape annik antre l rantre l fini. Eh ou pa janm konnen, vòlè sa yo ka gen edikasyon. Humm e ou? Bonjou. Bonjou. Di Nono pou mwen se mwen k divòse avè l, Junior pa t mande pou l te fèt. Fò l manje, fò l bwè, fò l al lekòl. M al di sa pou ou. An e lè w kache? Men Lucie vin kote w. Di m pa la, di m pa la. Kòman di w pa la? Di m pa la. An si m ta divòse avè w e sa w t ap di pou mwen tou? Ou konnen m renmen w cheri. Hein, pour le meilleur et pour le pire. Pou jiska lamò. E sa w te di pou fi a tou? Al jwenn fi a ban mwen fè vit. M pa gen 5 kòb non. Sa pa gade m. Wi, m pa gen 5 kòb non. Al jwenn fi a. Konbyen fwa m di w piga w met pye w la Lucie? Si w pa t bezwen m vin la, ou ta ban m kòb la atan. Alò se pou sa ou oblije vin la 5 è di maten an? Si m pa vin la 5 è di maten, m p ap jwenn ou, sitou an afè. M an afè la, nan ki kote an afè m an afè la? Afè m an afè? Kouman Junior ye? Si w bezwen gen nouvèl li pase wè l, ou pa konn kote l rete? Bann ras kabrit. Ou pa gen pou anyen nan sa. Paske ou menm ak Kasayòl nou chak marye avèk sè lòt. Sa pa gade w. Yon bann ras kabrit, fè vit ban m kòb lan. Pa gen pou wè nan sa. Me, ba Junior. Di Junior m ap pase wè l, m p ap travay. Si w vle lajan w m te bezwen. Nenpòt lè w vin nan kò m, m ap choute w kon yon boul. Poukisa tout kanpe sèk sa la a? Ah non non ou sadik, se pa kot papa m non w pran. Men sak di w se papa l ki papa l? Kouman? Kasa, te manman l, w ap manke dega la a. Manman m tou, w ap manke dega la Casanova. Non cheri, m pa m di sa, se pa anyen. Gen dwa se pa bò kot papa l li pran. Ki vle di la, se pa kot papa m li pran, se bò kot manman m li pran. Se sa l di la, se sa l di la. Casanova, m pa nan rans avè w tande. Oh, m pa konprann kòman n ap chipote vye frè m nan konsa kòm se fanmi pa nou k pi bon an. M fè dan m pa pran. M fè kafe pou nou, nou p ap bwè? Jan m te wè bokal kafe a, si mwen fini. Oh oh! Hey! Ala traka, tout bagay w achte met isi a l fini. Kòm se pou manje sèlman moun ap travay isi a. Bon Kasay, poukisa pou yon moun jwenn yon travay nan peyi a ou oblije jwenn yon C, fòk gen yon CD oubyen yon CV? Ah monchè, w deja wè sa se bout pawòl, se blòf. Paske moun ki vle ba w travay la toujou pi prese pase w. Nou pa jwenn manje, nou gen pou n ale, nou al travay. Sa ye la? Ann ale la, manje n al travay la. Vant sak farin nan k plen. Yo ka jwenn bon bagay nan travay la pou yo manje. E bon bagay y ap manje. Li sale vre. Non, li sale vre. M twouve kay la gran papa. Non, s on gwo kay madam, s on bèl bagay. Tande, m pa konnen m pa ka antre nan kay moun yo konsa. Fò m ap rele mèt kay la. Eskize, ou konnen. M ap tann ou pandan se tan m ap gade kay la la pou mwen. Paske m wè gen bèl alur, bèl flè. Wi, non, se pou sa, se pou. Ou konnen ti pochèt telefòn nan te pèdi. Alò m poko achte yon lòt. Epi m te oblije mete l nan sa. Men wi. Bye bye chéri. Bye bye amour. Bye chéri. M pral fè yon seve tèt chaje. Minimòm 10 paj. Mwen menm, pa m nan ap gen tab de matyè. Pa m nan ap gen prefas. Mwen menm, pa m nan ap gen yon rezime nan dènye, nan premye paj la. Pa m nan ap 2 tòm. Tòm 1, tòm 2. Pa m nan ap 4 tòm ilistrasyon foto lè m te piti pou jous lè m vin granmoun la. A, m konn sa w pral fè wi. W ap sote foto lè w te gen tifoyid yo. Kasayòl, maladi pa tonbe sou bwa non. M pale w. A ou menm m wè w gon boul nan do w la, si w pa pran bonè ansanm ak li, twò ta ka ba w. Ou konn Betty se yon gwo grenn fanm gra. Pwoblèm mwen ak Vivi, se ke i stipid. Avan yè swa w pa t tande l? Sa m bezwen nan wè nan bagay avan yè swa ou menm ak Vivi. Fenk achte yon kabann la. Betty prèske kraze si tèlman mouda l gwo wi. Ann fè seve tande, m pale w. Allô. Comment allez-vous, chère madame? Pas aussi bien que vous, cher maître. Tout va très bien? Il n'y a pas de problème avec la maison? Non, tout va très bien. Il n'y a pas de problème avec la maison. Sof ke mwen, a chak fwa mwen arive, ou toujou gon ti kout fil kòman sa va w ap bay moun. Aprè sa, ou pa janm tande w ankò. Bon, bref. Vous avez le numéro du compte? Oui, nous l'avons. En fait, j'allais oublier qu'il y a un problème avec la toilette. Ah bon? Bon, ce que je vais faire, je vous envoie Paul cet après-midi. Bon, ça sera à vos frais. Bien, ok. D'accord, au plaisir. Au revoir. Bye. Ki ane w mete la Kasayòl? Kèt mesye. Ki ane w. Poukisa w pa gade nan pa w? Ki ane w mete la? M gen pwoblèm sa ak Betty tou. Genlè se tout fanmi lan k konsa. Se pa ane ou rantre Pòtoprens yo mande w non. Ane, ane w fèt. Bon e ou menm? M fèt sou Jean Claude. Ou fèt sou Jean Claude? Men wi. Oh oh. Ou detòryore monchè. Kouman m fè detòryore? Jean Claude se pitit la, papa se François Duvalier ou ye. Men wi, se sa menm, m fèt sou Jean Claude. Oh oh. Bon, ou pi gran ke Jean Claude. Epi pou w fèt sou gouvènman Jean Claude la. Enben se mwen ki te batize w. Pou valè manti w bay. Ki manti m bay? Nan sa w ekri a la. Ki manti m bay? Ki lang ou pale? Tout sa w met la, m pale tout, tout lang sa w wè la, m pale tout. Ou pale jagon? Ou gen lègè fougo. M di w fè respè Nono. Bougoul nan gadogo. Rete m di w Nono. A e sa m wè pou Antwàn nan gonm yo pa wè l non. E gen bege sigil. Ou genlè konnen m pa ka di w tou. Enben di m non sa w ka di a, di m. Gaga, gougou gaga. Oh oh. Woy. Si pa t gen kreyòl genlè w t ap bèbè wi. M te konn pale laten wi. Se paske m te bliye pratike sa. Enben efase l, efase l. Efase l, ou pa ka bay manti la, efase, efase sa. Non, m pa bay manti. M mete j'ai oublié antre parantèz. Fò w presize sa tande. Pa mank de pratik, fò w presize. Efase sa, sa, efase. E, gade non, Vivi, ou fè rezèvasyon madan Debwòs lan? Wi, m fè l deja. Oke. E, tande non, Tony, fò w ban m kòb sòl la, wi. A, machè, ou kwè m pale avè w deja? Patrick gen pou rele m la pli ta, oubyen demen si Dye ve, c'est sûr ke m ap jwenn kòb la pou m ba w. Depi yè, m te sipoze pran l nan men w. Vivi, m ap jwenn kòb la. Mèt kay la ban m presyon. M ap jwenn li, Vivi, oke? Ben oke. Oke. Nan ki chapit nou rive la? An, dans wi. Sa w mete pou dans? Dans, ou mande m ki dans m konn danse? Wi. M mete kalipso, tchatchatcha, konpa. Ou pa mete chèk? M mete chèk, laloz, bigòp. M mete tout wi. Ah monchè bigòp la te bon wi. Bon ti dans wi te. Se lontan lè moun ap danse pededede. Pananana, penenene, pananana. Bèl ti dans. Ay! Men bigòp se te yon bagay ki te avan yè la di. Oh, w ap di, w ap, ou bliye si nou te bon. Ah, si nou te bon. Men se domaj aprè dans. Aprè yon tan, se yon lòt. Aprè dans. Tanboulou. Non monchè Nono, nou mete enfòmasyon pèsonèl, nivo detid. Epi? Dans, aprè kisa? Konnen fò mete eksperyans de travay. Eksperyans de travay. E fò pa bliye ou te travay kòm kòk mò, mete sa tou wi. Èske pa Paul? Se toujou medam yo ki toujou al ouvri. Mwen ta ouvri wi. Dènyèman e mwen ki te al ouvri. Ouvri pòtay la ok. Al ouvri pòtay la. Al ouvri pòtay la m di w. Oh oh. Ti Jejak. Di m ba la. Ou pral ouvri. Al ouvri monchè, al ouvri. Bon men pito nou fè tiraj osò mwen menm m pa prale. Tiraj osò. Bon, bon, bon ok, bon pa gen pwoblèm. Bon, bon, se sa menm. Bon, bon, bon mwen m tonton. M tonton. Poukisa w tonton? M tonton. M pa ka tonton pou tonton. Bon, si w tonton, bon, bon m palmis. M palmis. M pa ka tonton pou tonton monchè. Fò w tonton m palmis oubyen m palmis ou tonton monchè. M tonton. Bon ok, bon, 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 ok, ok. Chwazi, bon chwazi, chwazi, ou tonton. Men. Ah, e tonton, tonton, ale ouvri pòtay la, tonton. Non, non, ti Jejak. Di m pa la, pase tou dènyèman m wè, men gwosè pwen ta mesye. Sanble l ap bat yon gwo, yon gwo, yon gwo pè. Se gwo nèg li ye, nèg ki pa jwe non. Epi mande pou mwen di m pa la. Non, non. Di m pa la. Fèt atansyon pase misye gwo nèg serye. Kiyès sa? Oh, bonswa mesye Kasayòl. Oh, oh, ou te ka mouri la wi. Se konsa w vin rantre nan kay moun. Lè ou ap bwè sa, kasa. Oh, mesye Nono, bonjou wi. Mwen se bay pou ti ti Paul la. Kouman w ye la ankò, jwenn nan, wè non. Ah, mwen vini. Oh, Pa fè move san. Ou te pa rantre konsa lakay moun, ou te ka mouri la, hein. Pa fè move san avè l. Bonjou mesye Nono. Kouman w ye la Paul? Ah, nou la wi. Madanm nan, ou te di twalèt la te gen yon ti pwoblèm. Ah, Paul, se dènye tan vrèman wi, twalèt sa nou gon pwoblèm k ap travèse nou nan twalèt sa. Se kisa l ye menm mesye Nono? Monchè Paul, twalèt la flòch trè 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 byen. Se sa wi. Se trè byen. Trè byen men Paul, ou kale, ou retounen, ou ale ankò, ou retounen, ou re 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 ale ankò, ou vin re retounen. Se lè sa ou tande glou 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 a. Glou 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 a pa janm pati menm lè ak a flòch la. E li ta sipoze fèt ansanm. Anben, se yon ti pwoblèm glou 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 nou gen, m pral rezoud li. Pa di w sa, m te di w Paul se yon bon ti bòs Paul ye. Non, Paul la se yon bon ti bòs, paske li gen anpil tan, ou konprann, li fè travay pou nou. Wi, wi. Wi, Wi, de tout fason Paul, e w ap Wi, men se ke dènye fwa madanm nan te gen yon balans pou mwen, li pa t janm te bon mwen. Oh, Betty pa janm ba w lajan sa a? Ou a fè fanm ou tande a. Menm avan dènye travay la, m poko janm touche tou non. Kèt. Ah, men se kèt o Paul, nou di w mèt a travay. N ap peye w, n ap peye w, Paul, se nou k di w n ap peye w, n ap peye w. Kilè w pa kwè nan nou non menn? Menm travay avan, avan an, m potko janm touche l tou non. Ay, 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 Paul, bon, m wè se seve an n ap prepare la pou nou òganize ba yo, m di w pa bezwen pè. Ay travay w ap touche m, ay, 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 Paul. Pa enkyete w, Paul. Paul pa kwè nan nou non, kasa. Monchè. Mwen e bon moun nou ye vre. Epi wè, nou chak marye ak sè lòt. Bagay konsa pa renmen gade w frekan. Nan ki rantre la? Oh, nan kisa w vin la? E pa twalèt ou vin debouye isi a? Nan kisa misye rantre la? Yo mennen w vin gade moun ki marye ak sè lòt. Gade salopri. Gade yon nonm frekan mesye. Men misye sou moun vre. Kote li rantre la? Ki degre li rantre la? Kèk grenn sou moun li bwè. Nèg frekan monchè. Ay, papa. Chomaj. Fò m desitire bagay sa kanmenm. Si m pa desitire bagay sa, pa rele mwen. Oh oh. 2 milyon moun wi, Pòtoprens sèlman. Ha! M sèmante, m ap redui l a 700 mil. Hum. Fòk moun jwenn lapè yo monchè. Kèlkeswa jan li a, m ap rezoud pwoblèm sa. Met an advèb. Banalman, enbesilman, fatalman, sa fini isit Pòtoprens. Chomaj. Chèf la, e pou travay la m vini. Al jwenn kòmandan an. Tonnè kraze m mezanmi. Paul poko fini anndan twalèt la tijou? Paul te ka fout, Paul ka anvayi nou anndan. Yo. Epi Paul bliye kò yap viv. M fin travay pou nou wi la. M kwè tout bagay anfòm. Ou anfòm? Ou anfòm? M soulaje. Ah, ou soulaje tou wi Paul. Wi Paul, ou soulaje. Si nou vle, nou te mèt al gade wi. Paul ou mèt ale, demen aprè midi a 5 è ou mèt pase vin pran lajan w. Non, e pa sa nou te di. Gade Paul, ekout. Li te kòmanse la libète. Ou wè se seve nou n ap prepare la, pou n al dèyè travay. Paul ou mèt ale, demen aprè midi a 5 è. Vin pran lajan, vin pran lajan. Vin pran kòb la. Bon, si w vin a 5 è 30, ou ka jwenn kòb la anplis wi. Ok, m fè nou konfyans. N ap prepare la. Ok, Paul. Mwen m santi m fatige Nono. Pouyèt sa. Ou ekri twòp. Tout bagay sa nou fè la, nou fè kò nou fè mal la. Fatige. Si pou di w, se sou se sou bay madanm nou yo, nou te konn travay sou bay dinatè yo, yo t ap gentan fin fè bagay sa yo lontan. Nono yo pa di dinatè. Se natè yo di. Dinatè monchè. Natè. Dinatè. Ou fout sòt monchè. Moun ki sòt la mwen? Wi. Ou fout pi sòt pase m monchè. Ou pi sòt. Ou fout pi sòt. Ou pa ka di m ou se yon elèv lekòl e toyik ke ou pe di. Oh. Dinatè yo di kasa. Dinatè. Natè yo di. Ou sòt. Ou fout pi sòt pase m. Ou pi sòt pase m. Ou fout pi sòt monchè. Ou pi sòt. Nan dòmi nou. Oh oh. Ou pi sòt. Trè sòt wi frè m. Monchè ou pi sòt. Ou fout sòt. Ou sòt. Ou sòt anpil. Oh, gade eta w, gade chita w. Kòman nou ye la mesye? Bonswa, kòman nou pase jounen an? Oh, epa nou pa benyen? Ah. Gade lè, gade menm manje ou pa manje. Ah. Kouman Paul te vini an? Li te pase la wi. Se kay sa yo sèlman ki ta pou di w travay Paul fè nan kay sa. Li ranje twalèt la? Ah! Pou dega Paul manke nou nan kay sa la? Sa l fè menm? Paul manke nwaye nou anndan wi. Paul ayy. Nou repare seve yo? Ah! Se pa nèg sòt sa ki chita la nan diskisyon ap pale de dinatè, dinatè. Ah pi, ou fout sòt monchè. Pi sòt, ou pa t ka kite diskisyon an tou. Ki vle di la nou fè tout jounen la nan seve sa la nou pa janm fè anyen nan kay lan ditou? Gade lè yo. Pi sòt. Ebyen kite sa non. Oh, kiyès ka ye la Vivi? Ebyen kay sa menm menm genlè gen moun an afè anndan li. Joel Junior pa tap frape. Ki moun sa? Se mwen menm Jacques. Woy. Ah mwen ale m jwe Jacques m ale. Vivi, wap fini nan biwo se bèl renmen la tande. M pa konprann nou. Men mesye a ap vin tann nou la wi, Vivi ap met mesye a chita wi, apa se kouri n kouri. Cheri, di Jacques m al andeyò. Oh oh! Ni mwen tou Betty di m al andeyò tou. Kòman w fè pou m di w al andeyò an? Ou pa ka chwazi manti pwòp ou bay. M di m al andeyò, ou menm ou di w al andeyò tou. Hey! Gade yon koze! Anben se pou ou sèl andeyò a fèt. Poukisa w pa di, cheri, di nou nan lopital? Pouki se mwen ki pou lopital la? Oh oh, ou sòt twòp monchè. Depi w piti, ou toujou ap fè vye maladi. Ou se yon nonm ki gen ti fizik, gad eta w. Kot sa pou Jak pa ka konprann nan? Poukisa w pa di ditou w al fè koupe boul la ki nan do w la? E Betty sè w, pa janm wè Betty sè w, se mwen w wè. Kouman, se mwen ki pral bay manti pou nou? Kote m te voye nou al prete lajan moun? A Betty! Hein? Bon konbyen kòb nou dwe mesye a menm? On ti monnen wi. Men met mesye a chita nan salon an tande, Nono ak Kasawòl, men mesye a nan salon an tande. Petèt 1200 dola. 1200 dola ou wè l ap fè sa wi. Ti 1200 dola wi. Pa menm US non. Sa n achte a tout lajan sa a? Sa krèk twòp wi. Sa n achte kredi pou tout kòb sa a? Kasayòl, kite bay, prepare de twa boutèy pou li. Boutèy kisa? Mwen menm. M pa konn, mande Kasayòl. Non, non, sonje n gason m ye wi, Nono. E mwen menm, sa m ye, m pa gen gason tou. Mande, mande, mande sè w. Ou menm ki w ap di ou pa, ou. Non, non, m di w ankò, sonje n bray mwen ye. Pa gen pwoblèm sa mwen menm. Boutèy kisa, Nono? Bon, men, mande si m gen pwoblèm sa. Pou Kasayòl, mande Kasayòl. Men Betty la, Betty e sò l ye. Pa betize nou avè m tande, nou konn sa k pase? Fè m wè n al jwenn mesye a tande, fè m wè nou toulède al jwenn mesye a paske men mesye a chita la ap tann nou. Betty, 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 nou pa gen kòb non. N a degaje nou. Bon sa pou m di pou nou la, m te voye nou al pran kredi. Bondye fè m wè w toujou cho pou fè kredi men Jak la ou Depi maten yo chita la wi di yo pa prete anyen, yo nan zan boutèy men kounya yo prete lajan moun, humm nap gentan konnen. Gade figi yo. Piti, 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 nou pa gen kòb non. Kite mele fistiwonn mwen. M te voye nou al prete lajan moun. Kote m te voye nou? Tanpri Betty. Enben Kasayòl, m ka brase. Nou ka bay pawòl. Jak mechan wi. Ban m devan. M ap konsantre m sou li. Jak son ti bat kò l ye wi. Mwen. Gad mwen monchè ann ale. Kote moun pran pawòl pou Jak. Kouman w ye la Jak? Ou pral gen yon ti bizbay monchè Jak. Non se nèg ki trè spòtif wi. Ah bèl atlèt sa pou sa. Ou pa wè monchè Jak. Bon bagay. Mwen remèt kòb la ladan l lan. Konbyen kòb li te ye ankò menm Jak? 1200 dola nou chak. E sa m pe di? M di w se 1200 dola, ou di m se 1500. Ou fè m konfyoz. Franchman Nono m konn se 1500 dola. Erezman, Jak pa nèg k ap vòlè nou. A pou sa, mouche Jak se bon moun wi. Bon bagay. O! Men mouche Nono, si m te konnen e ti kraze kòb sa, m te tou pwofite chanje chèk 1400 dola jodi a. Epi, m ta peye mouche Jak ladan li. Ou pa t konnen pòdyab. Mwen menm tou, si m sonje se sa kòb sa a, m t ap tou chanje chèk pa m nan tou, m te tou peye Jak. O dyab, ou pa t konnen. Kounye a se jou jedi wi. Ou konn se 1500 dola. Se sa menm. Ebyen, demen nou p ap gen tan. Ann ba mouche Jak randevou vandredi. Sa w di Jak? Pito nou ba l pou vandredi. M pa di yo ni pa vre, m pa di yo ni se vre. On sèl bagay, vandredi m ap tounen la, m ap vin dèyè kòb mwen. Si n pa ban m kòb mwen, m ap kraze, m ap brize ou menm ak kwòk dan k nan bouch ou yo. M ap drese w avèk baton k nan men m nan. Sa pa bezwen rive jiske la monchè Jak. Pale Jak. M swete sa pou nou. N ap peye w Jak monchè, n ap peye w monchè. M swete sa pou nou. Ayayay mwen n ap peye w, relax Jak. Peye w ha. Bon gason, bon moun wi. A wi Jak a bon moun se pa pou sa. Relax monchè Jak. Se konnen w ka defann. Oh oh, sa k gen la? Kasayòl! Mesye sa se gason w epi chak jou se leve w nan kabann. Non, non, reveye nou, oh oh. Gade w tenten, men nèg sa yo kite solèy pran yo la. Oh oh. Gade istwa mwen, ala alèz nou alèz isi a. Kot òdinatè yo? Kote, sa k Ou ta achte òdinatè, w ap mande pou òdinatè an. Òdinatè yo vre. De tout lè fason, sa nou t ap tape sou an, m sovgade l sou jump drive lan, n a chache nenpòt kote ki kote ki gen enprimri nan lari a, n a ba enprime l pou nou men. N a enprime yo. Men. Jump drive la? Pou nou enprime yo. Epi, ou konn sa k pase, Kasayòl? Ou wè lajan k nan anvlòp sa a, se lajan kay la li ye. Jodi a ou pral labank la w ap depoze l sou kont avoka. Kasayòl, pa fè m nan lòbèy avè w, pa mete m nan pwoblèm ansanm avè w. Epi pot resi bank lan ban mwen, men ni. Men non, men tou pran sa ou menm nan. Se ki kòb? Kòb bòs Pòl la, tou pran l. Fò m peye bòs Pòl paske bòs Pòl se yon bon ti bòs wi. Non, bon bòs, bon bòs. Sèlman, mesye, nou wè lajan sa k nan men nou an? E lajan chango li ye wi. Kite yo manje l. Atansyon lè m vin pita pou yon gè pa pete la. Pa al bay nèg la lajan l tande, vin fè nèg la vin pale la. Bon ou fin di yon bagay ou tounen ladan l ankò. Eh nou pa timoun piti. E chat nou ye. Kot pa m ap soti la, tounen m tounen la, m gen m tounen ak nenpòt fout 5 djòb. Ebyen nou ta kite parazit tou. M ale. Bye bye chérie. Bye bye medam. Kasayòl nou rich. Kouman nou rich la? Kòb la e pa kòb nou non li ye. Se kòb medam yo wi li ye. Tann non, m ap pale w yon bagay w ap di yon lòt. M di w nou rich. Pandan m kouche la m ap fè ti kabicha a. Ti kabicha? Se maten an lè w reveye wi Nono. Tande m Kasayòl. M wè se grann mwen k leve nan sèkèy li, li ban m 4 ti grenn wòch, Li di m me ou wi. Kidonk 04 40. Ah, 04 40. Ou sonje fwa dènye ou fè m pèd ou tout avwa m nan 29. Ou tounen ak rèv sa la ankò? Non monchè, 29 la se te granpapa m ki te ban mwen l. Misye se fòkè misye te ye depi nan je klè. Wi si li mouri li toujou fòkè toujou. Men grann mwen se te bon moun depi nan je klè. Lè w wè li ba w yon boul, se boul si li ba w. Men se sa w te di m pou 29 tou. Bon 29 la nou te manke genyen wi. Manke genyen? Se 31 ou k te sòti. Ebyen diferans 2 pwen ou wè ak sa ou wè nou te manke genyen. Ah antouka yèswa m fè yon rèv pou ou tou wi. E vre banm non. Monchè m wè bon anba lakay la pandan n pe travèse pas dlo wè k anba, mwen menm avè w nou pe travèse m wè w chape nan men m w ale. Lè m pase men pou m pran w, ou gentan ale. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Poukisa w pa rakonte rèv sa nan twalèt la? Men se pou byen w mwen di w sa Nono. Antouka mwen, m ap prete kòb Paul la pou m jwe boul la. Lè m genyen, m ap pran kòb mwen mwen pran m. Kòman pou w pran kòb la pou kont ou an? Bon ou di w pa bezwen. Depi kilè m te di w m pa bezwen an? Ebyen nou leve pou nou degaje nou pou n al benyen pou n ale paske li koumanse ta. Genlè ta wi. Anben ann al benyen non papa. Ann ale pase pase li koumanse ta la. Ta vre? Ann ale. Ayy. Monsieur Nono, vous pouvez entrer. Non ti cheri, m gen asosye m ap tann la, fò m tann li avan m rantre jwenn direktè a. Dakò? Le directeur ne peut pas vous attendre. Il est un homme très occupé. Ayay. Men ti cheri, konbyen fwa m di w m gen asosye m ap tann? Epi fò m di w, se pa premye fwa m ap chèche travay non. Oh oh. Sali. Boulot. Wi monchè. Toujou yon ti 06 pou sa k te rive avan yè a pa rive n ankò. Kasayòl nou pa gen kòb non. Ah monchè Nono, la chòs souri, ou prepare? Enben ou ta gen yon ti 02 tou. Ah. E kote fich la? Li nan bouch mwen monchè. Direktè a pa gen anpil tan pou nou non, fòk nou ta rantre wi. Salut dirèk. Kòman kò a ye dirèk? Wi nou trasil. Monsieur, vous allez bien? Ah oui, nous allons bien. Oui, nous allons bien, oui. Oh, bèl dam sa, hein. Se manman w dirèk? Non, se madanm mwen. Rete. Zanmi. E m panse se manman manman mari wi. Tèt koupe a manman mari wi. Mesye, Bondye sa wi. Nou pote yon bagay pou mwen la? Oh dirèk. Se chèche nou vin chèche wi. Dirèk. Se jenn gason nou ye li pap fè anyen. Jenn gason nou ye. M gen sè misye k sou kont mwen direktè. Sa manje anpil. Ou pa gen sè w sou kont m tou? Ah! Dirèk la lè m di w sa, genlè se yon mizè m chèche met nan kò m. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Nou vin kote w, ou konnen si w ka jwenn. Ou degaje w ta mete nou. Nou isit. Oh wi. M vin ak tout seve m la. E tab de matyè a nan paj dèyè a. Se pa nan dirèk. Bon, mwen wè nou trè kalifye. Oh wi. Wi, trè kalifye. Pou sa dirèk. Trè kalifye. A se wi. Et vous êtes d'où? Dou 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 dou, kòm mouton dirèk. Bon siwo fè manti devan nou, nou dous kon siwo wi. Oh wi. Nou dous anpil. Mezanmi. Kasayòl. Me voici. Qu'est-ce qui est marqué là? Ki bò wi dirèk? Là. C'est votre taille? Tay mwen? 5 lit edmi. 5 lit edmi. E ou menm? Mwen menm, pòm nan make nan seve pòm nan, se 100 pè. Ah bon. Se 100 pè. Je vois. Et là, c'est votre poids? Oh, pwa, 5 kilomèt edmi. 5 kilomèt. Wi, wi. E ou menm? Mwen se 6 kilowat. Jésus Marie Joseph. Oh, vous êtes religieux dirèk? Bon, mwen wè nou trè kalifye. Oh, se kalifye se vre, Mèsi anpil tou wi, Ou entelijan wi. Nou jèn. Wi, nou trè jèn, nou trè jèn. Anpil. Nou gen responsabilite. Oh, anpil. Responsabilite Se sa k mennen nou la menm. Responsabilite. Nou kalifye. Oh! Trè kalifye. Trè trè kalifye. Kalifye se hanch. Kalifye trè byen. Nou bezwen travay. Oh, anpil dirèk. Si se pa sa, nou t ap chita lakay nou. Nou bezwen travay sèlman. Ebyen, pa gen pwoblèm. Wi. Ah, men mèsi anpil. Dè ke gon plas vid, m ap fè rele nou. Sa misye di la? M pa konprann. Pou le moman, nou pa bezwen moun isi a. Sa w di la? Misye travay wi. E sa se frekan sa, Nono? Mesye, mesye, silvouplè. Wi. Men m depi sou lè, bon mwen m vin pran l pou yon bon moun wi. Mesye. Menm di nou n kalifye. Mimoz. Nou pa wè si se final. Oh, oh. Fò m di w byen, nou konn travay tou wi. Li genlè pa konn sa. E yon frekansite sa ye wi. Sou moun menm. Nèg ap fin ba moun bèl espwa. Se frekan li ye. Fin pèdi tan fè CV. Li vin ap fè CV sa m deja wè se sou blòf nèg la ye wi. Ah monchè, mwen m te pran pou nèg serye. Sa fè m mal. Mare kò l byen serye. Mesye gon pwoblèm la? Oh. Oh. E se wi. Gade yon nonm sanble ak Denzel Washington. Tèt koupe wi. Kilè fanmi yo ye? Rimo menm si kounye de 2 gout dlo wi. Woy. Mesye, mesye, mesye i move, i sanble ak nèg la Jean Claude Van Damme. Jean Claude mèt dam. Arnold sa se degè tou wi. Sa se degè ye wi, vin nan vizaj li kap koute son moun ki move fèt atansyon paske kè sanble avè mesye anpil vrèman vre. Se pa jwèt non. Se kap vye frekan wi. Pèmèt ete. Bondye de m. Souf lanmou se pou poumon. Mesye! Kasa yo ye? Ah monchè yo ki pa fò non, kwè e jounal menm pe li. Li pi fasil yon moun mouri li resisite tan li jwenn travay nan peyi Dayiti. Peyi a pa ofri anyen. Menm soulye w ap netwaye nan peyi sa fò w peye. Mwen pè monchè m ap peye w kontinye travay monchè kontinye travay m ap peye w monchè. Ou move la m ap peye w. Ou pa fini? Fini wi. Ok. Wo nono n sove. M peye monchè. E pa sa m pe di w monchè, men yo ekri la yo pe bay djòb nan komisarya. Konbyen fwa Kasawòl pou yon chèf ki gen wotè w? A monchè e pa pou chèf non m di w. Se la yo ekri l yo pe bay djòb nan komisarya. Antouka papa m pral pran chans mwen. Eta m wè la Kasawòl ou ka pote yon 12. Oh oh. Antouka mwen chèche wè la. Antouka n al nan chèche travay la papa. Wi, se. Paske mwen yo pe bay travay nan komisarya, se poutèt sa nou vin isi. Wi, wi. Avanse. Nou ka antre? Avanse. Se sa. Avanse. Avanse. Sa m di w? Wi. Avanse. Mèsi. Salut chèf la. Salut chèf la. Nou pa pi mal non? Wi. Gade sou jounal la m wè yo pe bay djòb nan komisarya, se poutèt sa nou vin isi. Wi, konsènan de travay la. Se pou anons lan. Wi, se konsènan de djòb la, nou tou vin ak CV nou la tou yon fwa wi. Non, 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 non mesye, nou pa bezwen CV pou travay sa. Paske travay sa se yon travay ki fèt pou tout Ayisyen konsekan ki vle ede peyi a. Ok? Wi. Se Ayisyen nou ye, pa vre? Oh, sa pou ta ye ankò chèf la. Tout fanmi m se Ayisyen wi. Zanmi. Tout ras mwen se Ayisyen wi. Ok. Nou renmen peyi nou tou, pa vre? Oh, mezanmi, pou pa lanmò nou ye. M renmen peyi a tèlman, m ap mouri pou peyi a wi. Men ni, se moun sa yo n ap chèche. Oh, ah bon? Paske nou menm depi se moun ki prè pou mouri pou peyi a, nou ba yo travay. Wi, chèf la. Sa vle di mesye nou pral travay. Se sa. Ok? Wi, wi. E kounye a pa gen anyen ki rete, se jis al montre n sa n pral fè a, pa vre? Wi, chèf la. Ok. Sa m vle di w la, Dodo, moun ki vle ba w travay la pa nan fè w pase mizè, pote CV. Ou tann pèdi pou CV sa yo. Ou tande sa chèf la di w? Ayisyen konsekan wi. Oh, oh. Mesye. Wi, nou pare, chèf la. Men Ayisyen ki peyi. Travay la la, ou pa ka jwenn li. Men fèmen dan nou, ou pa konnen ou ka fè nou pa jwenn travay la. Mesye, nou pa bezwen panike, se yon travay ki trè fasil, nenpòt ti bebe ka fè l. Nou konnen sa, nou konnen sa, chèf la. Ayayay. E travay è bon, chèf la. Oh. Se pa nèg mwen mennen maten an la a? Se misye wi chèf la. Misye pa bay 30 minit non, lavi misye kout nèt wi. Va te byen sa ale. Eskize m wi chèf la. Misye, se mouri l mouri la? Non, pa okipe w jèn gason. Misye fri. Bagay sa pa gade w, se kay lapolis ou ye. Kèk vakabon, va te vyen. M wè w cho devan mòn nan. M pap di w anyen. Avanse mesye, nou pa bezwen pè. Avanse! Wi, nonm nan pa avanse wi. Alò, alò chèf la. Avanse non! Wi, wi, men nou la. Bon, mesye, mesye, travay la senp. Wi, chèf la. M santi sa. Nenpòt ti bebe ka fè l, m di nou sa deja. Nou konnen minis la fè lapolis la kado yon pakèt jilè. Genyen ki bon, genyen ki pa bon. Jilè pa bal, nou konprann. Wi, nou konprann. E nan afè jilè pa bal sa, anpil polisye tonbe, e efektif la pa anpil. Sè dènye tan, nou konn bagay yo. E sa nou fè kounye a la, avan nou bay nèg yo jilè pa bal yo, nou eseye yo, nou teste yo. Djòb pa nou kounye a la, se jis al kanpe la, piye nou la, Mezire yon jilè, mete jilè, mezire yon jilè, epi kòb la fèt. Mezire sèkèy tou. Oh, fèmen dyòl ou yo bon. Ale, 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 ann kòmanse, ann kòmanse. Avanse! Abiye n la! Ann ale, ann ale! Pale cho, pale cho! Si misye tire m, m pa mouri, se ke jilè a bon? Yo bon, fè m konfyans, tout bon! Si l tire m tou, m mouri, se ke jilè a pa bon? Ah, m di w yo bon, fè m konfyans, ou fri, kòb la fèt! Enben, kòm yo te ban m yon remèd m te pote ba manman m, alò, kasa ou deja la deja, rete travay, mwen m ap vini. Rete travay, tande kasa, rete travay, travay se libète, fò libète w pou mwen. Bon, Se pa may chèf la, non may monchè. Abiye w la, abiye w la, abiye w, abiye w. Letènèl! Letènèl! Non, non, se pa nou de yo te voye? Oh, oh. Enben, men non. Gade tenten mesye! Se mouri n ta pral mouri la wi. Non, non. Bon tonnè kraze m, m poko janm konn si se swa sa pa pran m lopital. Mezanmi! Jis kounya kè m pe bat fò toujou wi. M ap di ou. Dodo, li lè pou n ale wi. Wi, pou n ale, pou nou rantre lakay la, pou n ale kounye a la. Non monchè, fò m al depoze kòb la labank. Sou kanè mwen. Kasayòl, 15 mil dola w ap fè depi maten, Kasayòl. A, monchè, si depi maten, ou si m t al labank lan monchè, ou t ap gentan konnen monchè. Ki fè Kasayòl w ap fè ak 15 mil dola nan Pòtoprens la, tout jounen an la, Kasayòl? Non, non, ou pale twò fò, w ap fè yo koupe kou m nan lari a wi. 15 mil dola wi. M konnen Nono. Bonswa madam. Silvouplè, kay sa toujou pou anfème a? Wi. Wi, toujou pou anfème a wi. Ebyen m te vini semèn pase. Jeran an te fè m vizite kay la. Men li di m, moun ki pou negosye avè m nan, se jodi a l ap pase. Nou pa konnen l? E nou menm wi. Bon wè nou la. Bon ou kanpe devan m la, epi ou pa devan m epi w ap mande toujou. Se nou menm. Ah bon? Se nou menm? Wi, se nou menm ki mèt lakay. Ebyen, konben nou mande pou 1 an? Kay la, 45 mil dola. 45 mil dola. 45 mil dola? Wi, wi. Li chè papa. Oh oh. Bon maten an la e gon moun ki ban nou 55 mil dola kote nou pa bay li? Bon m menm m pa anvi anfèmen l ankò non non non. Kòm nou wè se yon moun ki Nou pap ban nou kite l twòp. pou 40 mil. Kondi kasawòl. Sa n ap fè? Aprè sa n te fè pou li. Nou dakò. Nou dakò. Men se kòman w rele madam? Non mwen se madam Philippe. Madam Philippe. Madam Philippe. Ou pa moun ki vle vin kraze kay mwen? Non. Ou pa moun tou k ap pral bouche twalèt nou avèk papye jounal? Non, pa gen bagay konsa ditou. Bon, nan pran nou akey. Pa gen pwoblèm. Nan pran nou akey. Ok. Dakò. Men fòk nou ta rankontre demen maten bonè. Paske m prese la. Mwen menm depi setè m deja ap tann ou la. Wi. Non, m ap vini a nevè 30. Paske fò m gentan pase labank. Nevè 30. Nevè 30. A demen, nevè 30. Nevè 30. Konsa nou ka jwe teyat wi. Nou ka degaje nou wi Nono. Oh Nono gade. Men Nono, si. Si madanm sa ta vin ak tout lajan sa nan men l, epi l pa jwenn nou, kisa l t ap fè? Ak chèk l ap vini, moun sa yo se chèk. Chèk yo mache ak yo. Chèk, chèk ki gen nan men. A, fò nou rantre paske fò nou ale. Non, monchè. M jwenn 15 oubyen 16 mil dola pou kay la m ap bay nou. Anfòm, mesye. Anfòm, mesye. Gade tenten mesye Dodo. 15 mil dola misye di si jwenn pou kay la l te bay li. Bon, si misye konnen kòb nou sot negosye la pou li la, li te ka fou wi. Ou wè sa tou? Non, non, sa se yon bagay ki senp. Sa ki senp konsa? An nou prete 15 mil dola nou pral mete pou kay la. Nou bay misye demen maten a 9 è 30. Demen maten 9 è 30? Wi. Ou entelijan wi. N a pran kòb madanm Philippe la. Diferans la pou nou. Pa diferans monchè. Konbyen k ap rete pou nou? Ou konn, kilè ou konnen m te kontab? 25 mil dola k ap rete pou nou, Kasayòl. 25 mil dola, 25 mil. Gade monchè, gade, gade. Onè! Mesye kòman nou ye? Nou la wi. Mwen se Amaury. Sa mesye? Ah, Amaury. Se madanm nan ki voye nou? Madam Philippe ki voye n kote w wi. Sa misye di la? Ah, eskize m wi mesye. Pa gen pwoblèm, m ap verifye yon bagay. Kòb la kay la. Nou pa fè anyen avè l non non non. Men sa w te bezwen site non madanm lan. Ah, monchè, ou pa konnen lè n fin anfème kay la. Demen maten n ap pase la madam Philippe a 9 è 30. Konn kòb la monchè. 9 è 30. Madam Philippe. Wi. Ou entelijan. Wi, mesye. Mesye, kòman, n pa sou fè afè a? Wi, men. Se konbyen ye menm? Wè la, nou endepandan. Nou gen 4 chanm a kouche, nou gen yon rezèvwa ki ka kenbe nenpòt 4 kamyon dlo. E pa sa m mande w. Konbyen kay la? Wè la, nan sekirite. Nou ka dòmi a pòt nou tout gran ouvè. Katye an katye poze li. Konbyen kay la mande? Pri kay la Wè ponp sa, s on ponp etranje li ye. Oh oh, Ayisyen konn fè ponp? Epi fò nan tiye nou fò nou fò wi. Dèyè la ankò nou gen yon pakèt flè. M pa konn si n gentan vizite li. Ah, sa a move sin. Non, non, ann ale. Mesye ah, nou ka negosye mesye. Men konbyen kay la menm? 25 mil dola kay la. 15 mil dola. Ebyen premye fwa n ap anfème kay? Kach. Ban m wè. Ha, e nèg serye w ye. Tann mwen la epi m ap al chache resi a pou ba ou. N ap tann ou. N ap tann ou? Oh oh. Sa kòmandan? Kòman nou ye frè? M gen pwoblèm. M gen pwoblèm chèf. Ayayayayay. Jiska prezan ti gason nan prizon toujou. Frè m, ou wè lè sa a, se swa m lakay mwen, swa m nan biznis. Chèf la, ok, m konprann sa. Sa ke m ap kouri vin pou m jwenn ou la chèf la. Jiska prezan ti gason nan prizon toujou. Jiska prezan chèf la. Yon grenn pitit a m genyen wi chèf la. Patizan, tout sa m fè pa mache chèf la. Ban m di w yon bagay patizan. Wè mwen menm, m p ap pèdi plas mwen pou jwe. Ok? E wè la a, m pa antre nan lapolis la pou dan griyen. Ok? Ou tande m? Chèf la, m konprann sa chèf la. Mwen se deyò m bezwen ti nèg a deyò sèlman. Jiska prezan ou poko konprann men non pa gen byen. Fò m gon ti tè laplèn, m gon de bèf. Oh! Men chèf la se ti gason m bezwen deyò chèf la. Ou gen woulman nan men w wi. M gen pwoblèm chèf la. Se ti gason m bezwen deyò chèf la. Frè pa m. Vini, vini, vini. E misye ki t anpè a misye? Kòmandan, e fanm mwen li ye, m pa kite l. Ou pral wonfle w jiskaske w fè ane ap fè moun grimas. Desann cho w, pase! Fini ak bagay sa Pòtoprens kidnaping. Fini ak sa. Wi patizan, ann pale vit. Pitit ou a fè yon bagay ki vrèman grav ke nou pa ka padone l konsa konsa. Fè kòb pou mete l deyò. Frè m, Pòtoprens, de moun pa bo nan lari, de gason pa bo nan lari frè pa. M kondane sa k fèt la tou chèf la men m pa ka kite l mouri nan prizon. Ou poko kondane l men w pa nan pòch ou. Frè pa m, al vann tè a epi m ap tann ou. Ebyen chèf la m ap tounen kote w wi. Vin chaje. Paske m gen pwoblèm. Nan bon lajan. Nono, lajan sa nou pral touche a, fò n manyen achte yon bagay nou gen bezwen. N ap tou fè lis sa nou bezwen yo. Men pè, pè, pè chen an, nou p ap manke li menm non, Doubèmann nan. Ou bezwen pèp Doubèmann nan, ou te mete tou menm. Ou pa bezwen? Pè Doubèmann nan? O, yon pè chen byen gra. O, nou bezwen l, pè tabi. O mòd krik. Paul ap vin frape l ap mande lajan. Ah, E nèg yo bay pou Jacques la vire tounen pe vin ba moun presyon la. Sere koze w. Fòk nèg yo manyen respekte lakou moun. Ah, m di w sere koze w, sere koze w. Moun pa konn antre anndan lakou moun konsa, monchè. Oh, sispann respekte moun. Oh, oh. Si yo te konn lakou a te gen bon chyen byen gra ladan li, m pa kwè yo ta wè pran chyen sa vin frape kokoko. E pa vre. Ki moun sa a? E pa vre. Ki moun sa k pe frape la? M pa kwè sa te ka tonbe a plon konsa, pandan n ap pale nou konsa pou konsa. Jodi a vandredi wi Nono. Ou kwè se Jak? Li pa isi a. Li pa isi a. M ta tande frape ankò. Te isi a monchè. Al gade non kase, mwen te gade. Men m konnen m pa dwe non, Nono. E sa m dwe al gade a menm? Mwen pè non. M bezwen konnen èske nou dwe isi a. Mwen pè non. Mwen gen espwa kòb la, mwen pè. Parèt. Pale avè moun nan, wè. Bonswa, mesye Kasayòl. Lè sa a, men w pa bezwen, ou pa gen moun dòmi nan kay la? Kiyès ak sa? Pòl ankò. Fè l antre non. Kote? A pa nonm nan. Mwen la, Pòl. Oh, bonswa, mesye Nono. Ou la? Ou te pase wè si twalèt la byen mache? Non, se pou randevou a m te pase. Ah, fwa dènyè Pòl te ba nou bon sèvis wi. Dènyèman? Wi. Se kòb la wi m te pase pran la. Oh! E jodi a nou te di w? Wi. Kouman wi, kouman wi a Pòl? Oh oh. Anben w pa tande kote tout moun tande a? Wi, se sa wi. Se te jodi a nou te di m pase pou m pran kòb la. Se pa demen a midi yo te di w pase vin pran kòb la? Non, non, non. Piga w fè m di sa Kasayòl te di bèf la non. Sa Kasayòl te di bèf la? On bagay ki pase dig detan mwen ma on bèf, kounye a w pe vin reveye le chat qui dort. Pa nève Kasayòl. Men se vre Nono. Pa nève sou li. Bon dat bagay sa fin pase mwen ma on bèf, sa l bezwen vin ladan l fè? Ou wè se moun poze ye, ou tou dènyèman la se yon bon ti bòs ye, ou wè tou dènyèman la lè vin la, ou wè ki travay li fè nan twalèt la. Men se pa konsa moun, se pa konsa moun poze non. Wi poze wi men Paul pa fache, demen a midi wa touche kòb ou. Sèlman nou di n demen a midi. Ayayay Paul nap peye w wi demen a midi. Nan ale monchè nap peye w monchè. Ok. E granmoun yo e pa timoun nou tou nap peye w, nap peye w monchè. Ah ah. Bagay la n fenk pe pale la wi. Ou wè lakou la ok. Lakou nonm pa sipoze vid konsa monchè. Sere koze w m di w konsa yo. Depi deyò a tap gentan reponn miche. Bon e sa n ye. Zanmi. Vivi. A ti paw la fasil monchè. Ti kilòt 36. Ti kilòt 36 li mete. Men kote manman w pran tan pou l fè gwosè moun sa. Oh oh, kijan nou ye la? Oh, nou la wi. Bonswa cheri. Kòman nou ye medam? Hi. Kòman nou ye, nou antre? Fatig, fatig. Oh. Pa jwèt mwen sa. Kòman jounen nou te pase menm? Trè byen, gras a Dye. E pa sa non yo di nou. Èske nou jwenn travay lan? Ah, demen si Bondye vle nou gon randevou. Trè si. Demen maten nevè. A nevè 30. Hein? 30. Nevè 30. Ok. M ta byen kontan pou nou. Nou ta manyen sispann grate isi a, mouch avèk moustik ta gen lapè avè nou anndan kay la. Bon, tan mwen ka sa yo te depoze kòb la. Se kounye la m fenk antre wi, depi maten nou nan lari a wi. Kounye a li fèk rantre. E ou menm Nono a? Bay ou te bay Paul e kòb la mwen? Oh oh. Paul fèk sot la, fèk sot la, li soti la wi. Si yo pa rankontre avèl se. Yo ka rankontre avèl yo pa wè sa. Bon, banm di nou yon bagay, jan mwen pa two wè figi nou ye la, nou manje? Ah ou pa bezwen enkyete w de nou cheri. Ou konnen mwen m pa damou manje. Figi nou di. Gade zo bat wè figi nou. Mwen m ale wi fòm al fon ben. Pou sa nap fèt gade nou si nou pa manje pase m fatige la fò m al Kasayòl. Kote fich bòlèt la? Li nan bous mwen monchè. Ou tande mennen m de nouvèl la vin fè la aprè nouvèl la se. Bòlèt la wi. Se bòlèt la fèt atansyon. N ap fon pye w kanmenm jodi a. Non n pa ka pa fon. Nan kad operasyon ke lapolis t ap mennen, gen 5 endividi ke nou arive apreyande. Moun sa yo akize de kidnaping. Nou jwenn an posesyon yo 2 zam ilegal tèl ke zam kreyòl, zam atizanal tout kalite. Dam sa a, se li k chèf operasyon tout kidnaping. Nou pran li avèk 40 000 dola US an likid sou li. Reveye non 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 vòlè vòlè gad on vòlè yo kenbe. Mezanmi Nono gad on sezisman. Reveye non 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 men vòlè gade vòlè. Nono nou mele. Se konbyen ranson ke l te sot touche? E pa ou, Vivi. Se pa li. On fanm wi, Vivi. Sanble, sanble ke se pa li, Kasayòl. Se kiyès, Nono? Dam sa a opere sou non Mal gason pa pè chay alyas pa gade nan. Pa li. Vrè non li se Madam Philippe. Nono, ou sanble w konn madanm nan wi, pase m wè w sezi. Ou pa konn madanm Philippe? Non. Madanm Philippe se, se. Sè Magi wi. Sè Magi wi. Ki Magi? Magi. Magi Jean Baptiste. Hey! Sa banm kenbe pou yo la? Bon Magi se fi inik, kote l va sè sa? Sè de batèm, Betty. Oh, podyab, jan Magi bon moun. Sa w di nan bagay sa, Betty? Li te voye sè Magi Jean Baptiste nan vòlè? Li te voye fè kidnaping? Bon, ou konn sa k pase? Demen si Dye ve fò n al kot avoka wi, paske nou p ap ka ap depanse tout kòb sa yo nan yon kay, lè fini menm yon ponp dlo pou n pa genyen. E pa manti non. E pa manti non, fò n ale vre wi. Nou pa bezwen ale. Bagay sa kòmanse degoutan la wi. Nou pa bezwen al rele l non. Kijan pa bezwen al rele l lan? W ap achte ponp lan met la? Non, lè m te ale a, m te tou pale avèk li. Kisa? Kasa w pa tou al fè depo a? Labank lan? Men m te tou rele l. Li te tou rele l, li te tou rele l, nou te tou rele l nan telefòn. Bon, si nou rele l, kilè l di l ap vin enstale ponp lan isi an? Li te di konsa ke lè Paul vin enspekte bagay yo la, l ap tou fè Paul òganize tout bagay yo nan wikenn sa a menm. Sa mwen vle pou w tande. Ebyen. Ou tande sa l di? M ta swete sa. M ta swete sa wi. Bon, mwen menm nou konn sa k pase, m se yon moun ki pa janm gen pwoblèm ak kabann mwen, ki vle di m pral dòmi. Si nou wè gen youn ki manke, konn se mwen. Fifi m ale tande, n a wè demen. Ok. Ni mwen tou, m prale. Epi nou mèt tou fèmen televizyon an wi pou n pa gaspiye chaj ki gen sou nan inivètè a. An n ap vini medam. N ap vini. Gad yon tenten Nono. Erezman nou te jwe boul la, aprè sa nou t ap mele ak 15 000 dola medam sa yo. Yon medam sa yo an kè prèt. Sa k di w l ap sòti? A l ap sòti monchè. Grann mwen se bon moun, se boul si li toujou bay. Bon, si boul sa pa ta sòti, sa n ap fè menm Nono? A! Poukisa se sa k mal la ou panse? Ou pa konnen ou ka fè boul la pa sòti? Mwen menm? Kouman mwen pral fè l pa sòti la? Bon, nou ti rèy la monchè, men, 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 04 40, 04 40. 04 40. 04 premye lo, 04 dezyèm lo, 40 twazyèm lo, 40. Asosyasyon Nasyonal Kè Bòlèt konfime nimewo ganyan pou tiraj aswè a. Twa lo ansanm. Premye fwa sa pral fèt nan bòlèt, 3 lo a yon sèl boul. Premye lo, 68. 6 8. Loto 668. 6 6 8. Boul la wè fè dezyèm lo, dezyèm lo nan fè nan boul la. Kòb la pase kanmenm, wè dekouraje monchè, an nou tande. Dezyèm lo boul la fè mesye. Dezyèm lo, 77. 7 7. Gade boul la se twazyèm lo la fè nou pa fè kòb non kasa. 7. Twazyèm lo, nou pa fè kòb non. Twazyèm lo, 0 5. Woy, nou mouri pa sa woy. 0 5. Leman Nono, èske w wè sa w fè? Nan ki sa m mete w? Èske w wè sa w fè m? Sa jan m se. Kijan w wè m ye? Ah, ou fout lach monchè. Ou t pi lach pase m. Ah, ou fout enbesil man. Ou t pi enbesil pase m. Ou fout sòt anpil wi nèg. Ou menm tou w sòt. Bon konnen kasa, kasa. Nou mele tout bon wi. Sa w vle di? Depi m rat m resi pran nan pèlen. Sa n pral di medam yo? Ap konnen. Ou konn sa pase? Demen maten, n a pral kot nèg la pou nou fè remèt nou lajan kay la. Kòmsi ou panse nèg sa pral ba nou lajan la ankò? Anmwe egare parèy ou l ye. Ah, Kasal rete optimis. Afè optimis sa, li nan zafè optimis sa kò lage m nan sa m ye la jodi a wi. Enben pesimis Kasal. Vouzan monchè. Mwen sa k ap rele m lan. Fanm sa dèyè fè m fou. Alo? Wi Nono, pa bliye lòt samdi se ap fèt Junior. Humm. Chak jou se fèt Junior. Gade Nono, m wè w gon frekan w ap pwomennen, ou konnen m ka achte l nan men w. Se Junior pase m li. M poko fini. M gentan envite zanmi. Se m ap fè fèt pou li. M pa gen 5 kòb. Humm papi Nono pa bay kòb. Lucie ban m di w byen. M pa vòlè nan Pòtoprens non. Koute byen Nono, ou p ap travay mwen menm tou. M renmen Junior anpil wi Lucie, m pale w. Ah, se vre? Ou ta di m sa depi lontan. Enhen, se sa k fè w ap sèvi ak non l pou ban m presyon an. Fò m di w byen ke mwen si m, si m, si w wè m ap regle bagay pou Junior se paske m renmen l. Kote Junior pase m? Alo? Alo? Lucie sa menm mesye! Kraze on bwa. Fanm sa menm monchè. Bon, Nono se pa sa. Lè sa pou w ap fè bri nan kay la konsa? Oh. Fòm yo bay pou Lucie a kap kase met nan menm. Oh, ki bagay Lucie m te ye? Bon, kòm mwen wè telefòn nan nan menw, èske w te rele manman m nan? Ou pa ka rele l tou? Oh oh, bon telefòn nan menw wap vin di m pou m rele l? Rele l tou! Depi tann dat madanm nan ap pede di w pou rele pou rele l ou pa janm rele l? Depi tan nèg lan. Hein? Gason, kouman w ye la? M la. Amaury m te bezwen la. An, se nou menm ki te gen randevou a mesye Amaury a? Wi, se nou, se nou menm. Se nou menm menm. Mesye Amaury pa la non, li kite men li kite kle a pou nou. Kite kle a pou nou? Tonnè kraze m. Li kite kay la pou nou. Tonnè! Fout! Li malad. Nou gen pwoblèm? Kote misye ale? Li pati. Li pati. Tonnè! Met men devan bouch ou lè w ap touse. Misye malad. Si nou gen yon pwoblèm, nou mèt di m li, lè l rele demen, m a, lè l rele pitit li a, m a di nou, m a di nou kisa l di a. Demen? Demen. Jan m wè w la ou menm, ou ka wè demen maten? Pa di sa ka sa, li ka wè. Li ka wè. Si e pou bonte, li ka fè semèn nan wi. Ti wòlò monchè, anben lavi nan rans. Jan misye ye la, l ta wè demen. Li kapab monchè, si e pou. Ou manman! E non vin non wi zanmi, gade. Li pa kite kenn komisyon pou nou la. Li pa la, li pati. Pati, pati ki bò? Lòt bò. Ebyen, tann mwen m pral pran kle a pou nou, pou nou ka antre. Li pral pran kle a pou nou. Mwen nèg la plen lari m te ye, ki moun ka bay pran kle nan men la? Epi nou se pa pwoblèm kle nou gen non zanmi, se Amaury nou bezwen wi. Frekan epi l vin lonje lamen ba. Li te kite kay la aprè l te kite l pou nou. Ann ale pou misye pa kontamine nou pou nou pa kontamine. Frekan papa. Bonjour, bonjour, hello. Oh oh. Bonjour maître. Bonjour à vous, madame. Vous allez bien? On essaie de survivre. Comme tout le monde. Comme tout le monde. Oh, bonjour maître. Bonjour à vous. Mais où sont les hommes? Oh oh, m pa konnen. Les hommes menm. Ne cherchez-vous pas à nous insulter par hasard, j'espère? Ah non, quelle idée, quelle idée, madame. C'est madame, laquelle la femme ou la soeur de qui dans cette maison? Ah, m pa konnen. Bon, franchement, je comprends plus rien dans cette histoire. On peut vous aider? Bon, je l'espère. Parce que voyez-vous, ce matin, j'étais à la banque, il n'y a eu aucun transfert sur le compte. Et ça, pour franchement, c'était pas le contraire. Fon ti kanpe a fransè a. Kòmsi mesye yo pa al fè depo a pou ou sou kont ou? Alors, je vous. C'est mon mari personnellement, wi, ki. Mari? Alors, le frère de votre belle-sœur? Ah, m pa konnen, m pa konn bagay konsa. Adje m sezi. Bon, écoutez, franchement, même je vais vous dire, et là je parle franchement, lorsque moi je me suis lancé dans cette histoire de voler la maison, vous m'avez assuré, certifié, persuadé, DE, accent aigu, que vous n'étiez pas des gens du peuple. Des gens du peuple menm. C'est tout le contraire, franchement, je vous le dis. Non mais. Écoutez, non, non, ne me coupez pas la parole. Moi, je vais vous dire, franchement, le contrat stipule noir sur blanc que pour chaque retard, il y a une pénalité. Alors, franchement, je suis désolé là-dessus. Si vous ne pouvez pas payer, je vais vous chasser de la maison. Kòman w fè pou chase nou an? Gen bèt isi an? Gade koze. Non, c'est contre moi-même. Écoute. Oh, ça va, Paul, antre non. Oh, bonjou. Bonjou, mèt la. Comment allez-vous, Paul? Très bien, très bien. Ou fon pase wè nou, Paul. Wi, mesye yo, mari nou an, frè nou an. Ah, Paul, ou konn sa k pase, si w wè w gon bagay pou di la, di l ou fini. Bon, mesye yo te ban m randevou, kidonk pou m te pase chèche kòb mwen. Kòm ou konnen m ap travay pou nou isi a depi lontan, m pa t wè mwen menm ki t ap oblije vin fè yon bri la, nou konprann. Men kòm mwen gen yon timoun pou m voye lekòl e m gen madanm, alò si m travay pou nou, fòk nou peye m. Ban m di w yon bagay, Paul. Ou wè lè w travay pou nou isi an, nou toujou bay mesye yo kòb lan pou mesye yo ba ou. Paske nou konnen w ap pase touche. Finalement, c'est une habitude chez vous? Se tann dat m voye peye w, Paul. M poko touche, m pa janm touche. Sa se bagay sa. Kot Nono ak Kasanyòl? Kote mouche sa pral a gwosè bout baton sa? Bon, kote mesye sa ap rantre konsa la, li pa menm salye moun, li pa di anyen avèk yon gwo baton. Nono ak Kasanyòl menm bezwen. Kiyès li pral rantre nan kay lan la? Oh, mare tout pòv samdi, kot Nono ak Kasanyòl? Dans quelle pagaille je suis là? Poze wi. Bon, poze monchè. Wouch. Nono, se kounya m konprann lè moun yo pran kanntè a, poukisa yo pran l. Se mele yo mele wi. Monchè, m gen lenpresyon lavi a kite tout moun an repo pou l konsantre l sou ou sèlman pou l ba w tout pwoblèm ki egziste. E sa k pase kounye a la? Monchè Nono, ann antre lakay paske medam yo se fanm yo ye. E lè fini tou, m pa kwè medam yo pral bay pwoblèm pou ti 15 000 dola. Ki ti 15 000 dola, Kasayòl? A men se la pou nou wè si medam yo renmen nou tout bon vre wi. Kasayòl antouka m pa avè w. Paske konbyen fwa ou janm wè fanm gen difikilte pou l chwazi ant lajan ak gason? A, monchè sa w vle di la? Ebyen, ou pa fè televizyon? Ou pa konn tande pale de Romeo ak Juliette? Ou pa konn wè Titanic? Sa se fim, sa w di la yo se fim, men sa se reyalite. Sa k pou di w lavi a pa yon fim? E se pa nan yon fim nou ye? Si se yon fim, kote reyalizatè la pou rele di koupe? Kote piblik la lè nou mouri? Kote yo? Kote kamera yo? Humm. Kamera yo ka kache, men piblik la ka la. Swa la, oubyen la, oubyen la. Ebyen nou mouri nan fim lan. Ann ale. Ann ale lakay. Ah bon? Men, Mesye, mèsi bokou tande, mèsi bokou. Écoutez, messieurs, laissez-moi vous dire. Mezanmi, se chita pou nou ta mete nou chita. La, pou mwen avèk se la ve di w la. Toi, tu n'aurais jamais dû dire ça. Se chita m ta mete nou chita m rakonte nou. Lajan bon, se vre. Men, nou ba li twòp enpòtans. Nou ba li twòp enpòtans. Ekoute, ekoute, koute m, koute m, koute m. Ban m di. Ban m di. Medam, nou konnen byen kiyès m te ye. Pafwa, lavi a oubyen peyi sa a ka fè w fè bagay ou pa ta panse yon jou ou ta fè. A chak fwa yon moun twouve w nan jan de sitiyasyon sa yo, tout moun fè sa ki pi fasil la, yo vire do ba w. Menm jan nou fè pou moun Site Solèy yo ak moun ki gen sida yo. Sa nou pa konprann, kèlkeswa moun nan, depi l santi l izole, nou mete l akote, l ap eksploze. Tout moun bezwen tout moun. Yon jou mwen menm ak Kasawòl n ap gen kòb, n ap peye tout moun nou dwe e n ap rezoud tout pwoblèm. Sa w di Kasawòl? Se nòmal, lavi sa dwòl. Nou konnen si bagay yo te envèse, se mwen menm ak Nono ki t ap travay, nou menm medam nou te pèdi djòb nou, nou konnen sa pa t ap deranje nou. Nou konnen sa e nou fout konnen sa. Fout konnen vrèman. Ann ale Nono. Ann ale non. Ah cheri. Non, nou prale. Nou prale, e kòb mwen an? Jak, si w ap tiye nou, mwen tiye m. Nou pa gen kòb kounye a. Tèt ki abitye met chapo, chapo l ap mete. Menm si w wè nou pa gen kòb kounye a, n ap travay kanmenm on lè, n ap peye w. M ap rele w, m ap peye w. E m ap peye tout moun dwe. Nou bite n bite nou pa tonbe. Lavi fèt pou gason soufri, n ap soufri ak kouraj. Chéri. Ah, Marie. Kòmandan, m on lèt konvokasyon DG a kite pou ou la wi. Nèg ap bloke lari a, jwe foutbòl, ban m lèt la non. DG pral monte grad mwen, etwale, Hey, mesye, mesye! Kay sa se pou anfème wi. Non, m pa pou anfème non. Li pa twò chè, se 25 mil dola wi. Non, mèsi. Anfème kay la non, mesye. Ah, monchè, ah. Kay sa kòke non. Bonjou blan. Bonjou. Salut, mesye. Se tou prese wi. E kay sa nou bezwen anfème, sa enterese w? Non, m pa enterese. Ah blan monchè, m di w kay la se yon bèl kay kay la ye. Non, sa pa enterese m non. Li gen plizyè chanm a kouche. Non, non. Salon, sal a manje. Non, non, sa pa enterese m. M pap di w anyen, se vre, men kote moun ou pe rele blan la? Figi nèg la tou kraze, figi l make mizè w pe rele l blan. M pran chans, m pran chans kasa yo, m pran chans. Ah, monchè, ah. Ou konnen yo konsa, yo konn gen gwo kòb sere. Kote sa k pa gen kòb nan men l lan la? Se jòn li jòn, se pa mi l mi non. Ah. M oblije pran chans. Mesye, sa pase la? Sa pase? Oh, sa va, sa va, wi, sa va. Eskize wi, m ap obsève nou lontan la. Non, se pa anyen. Non mwen se Boursicot. Boursicot. Anchante, Boursicot. Eskize m ankò wi, jan m parèt sou nou la. Non, se pa anyen. Bon, mwen se yon òm dafè, sè ke mwen soti nan peyi etranje. Mwen, sa m te konn fè, se achte kay, repare, epi pou m revann. Ou konprann sa m di w la? Oh, w ap anfème kay sa? Non, koute non. Mezanmi, kite mesye a pale non. Bon, mesye, sè ke mwen menm, mwen te di nou, mwen se yon òm dafè. Òm dafè. Mwen gen anpil kay Laplèn. Anpil kay, mwen gen tè tou, tou sa. Mwen gen kay Kafou, e mwen gen kay, mwen gen tè. Mwen gen kay Petyonvil, mwen genyen Dèlma tou. Ou pa gen kay Wout Frè? Non, m pa renmen Wout Frè. Konnen, twòp blokis, on sèl antre, on sèl soti. Bon, m pa fin renmen. Nou konprann ou, nou konprann ou. Men sa w vle nou fè pou ou menm? Lapli, inondasyon, tou sa. Mesye, men sa k pase m la. Se sa. Bon, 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 bon. Ban m di nou, mwen gen yon pwoblèm. Madanm mwen, pitit mwen, yo tout ret lòt bò. Yo pa vle vin ann Ayiti. Nou konnen, akoz de sitiyasyon peyi a. N ap swiv mwen? Avèk tout byen sa yo m gen la, pye m mare. Donk, m ap chache moun tankou nou konsa ki pou ede m jere biznis kay mwen yo. E sa enterese nou, pa vre? Betty, bon poko fin manje, li lè pou n al travay. Oh baby, m sonje Kasa. M sonje Kasa tou. M sonje frè m nan. An, Vivi ki vle di la se frè w lan sèlman w sonje? Ou pa sonje Nono tou? Betty, m sonje Nono. Aktyèlman la m pa konn kote l ye. M pa konn sa l ap fè, m pa konn sa yo manje. Kote yo dòmi? Yo pa gen sen kòb nan men yo. Vivi, ann lapriyè pito non pou anyen mal pa rive yo nan lari a. Wi Senyè, pwoteje yo pou nou wi, pou yon branch cheve nan tèt yo pa rache. Papa Bondye, Papa Bondye. kote m te ye m pa konn bagay sa a? Ah, bab sa sou men nou pa wè. Oh, anpil nèg pran kòd. Ah, misye se yon nèg cho male. Oh, ok kòmandan. Patizan, kòman nou ye la? Nou la wi kòmandan. Kò a pa pi mal? M pral chanje wi la, yo voye rele m la, kounye a se etwal mwen m pral kontwole. Ah, tann mwen, tann mwen, fò w fè yon ti tande m. DG anndan y ap tann ou. Depi w antre, w ap pran kòd. Poukisa? Ah, afè jilè pa bal yo. M tande te gen yon pakèt ki pa bon ladan, se yo ki koz yon pakèt moun mouri. Si m wè ou, m jete m. Jete w kòmandan. Jete w. Kote w jwenn nouvèl sa a? Ou konnen m gen moun anndan nan kabinè a. Yo p fè m bagay la pase. Jete w Bagay danje, tande. Jete w, jete w. Jan w wè lapli ap vini la konsa m pral avè l. Ale, ale. Si w jwenn yon moun anndan, sanble m se yon kopi. Jete w. Frè pa m, bagay danje m ale. Nono a Kasayòl gen biznis. Lari a te ban m chans pa mwen, mwen menm ban nou chans pa m. Non, non, men, moutre nou, moutre nou. Mesye, moutre nou. Alliance École Supérieure en Nouvelles Technologies, Delmas, à côté de l'église Altagrace et au Champ de Mars. W ap chèche yon bon teren, yon bèl kay nan yon bon zòn. Ki gen dlo, ki gen sekirite, rele Ajans Nono ak Kasanyòl. Si w bezwen achte oubyen lwe yon bon. E yon bèl kay, pase wè Nono ak Kasanyòl. Pou plis enfòmasyon, ou rele nan 277 81 81. 299 22 22. Oubyen pase wè nou nan. Nou oblije fè paske reyalizatè a pral vini la pou nou kab eseye òganize nou, nou mèt fè ti chita, ou mèt fè chita tou, nou fè ti repetisyon. Nou pa bezwen pou timoun ap mande kòb Kasayòl. Pa bezwen enkyete, n ap peye nou, nou nou pèp, eseye chita, eseye chita, mwen chita. Se moun afè bon nou ye. Mwen chita, eseye chita kounye a la, lè reyalizatè a vini, e la yo pa gen anyen nan yo, ki vle di n ap eseye kounye a la, e de tout fason, pa la, reyalizatè a pral vini la kounye a la, li vini. Nou ap pase a, lè sa biznis lan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ah, se konsa, ebyen ok dakò. Sa ou konprann la Kasayòl? Tann non, eskize, eskize. Eskize. Tann non. Vivi! Betty! Vivi! Betty! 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 Vivi! Betty! Oh oh, ou mèt kanpe la wi, kote w ap vin la a? Ah, bebe cheri, sa w panse a, se pa sa. Kòman sa m panse e pa sa? Ki bò w ap vin la a? Kòman w ap met pye w la a? Oh, bebe, se yon reklam wi nou t ap fè, yon repetisyon wi pou yon reklam televizyon ki pral sòti pou ajans lan wi. Reklam televize pou ajans. Mwen m pa t panse se yon ajans bòdèl non n t ap fè. Pa di sa bebe. Ou konnen m ap depanse tout kòb nou genyen. M ap met dife nan kay la. M ap dwe tout moun. Men afè twonpe w la jamè m p ap janm jwenn yon lòt fanm tankou w. Mph. Epi, sa fi sa t ap fè chita sou janm ou la? Sa l t ap regle? Ah cheri, deja wè m pa ta ka machande medam sa yo chouchou. Oh m pa gen dwa janm jwenn yon fi tankou w non. Men koute m non Vivi, koute m. Ou te mèt al jwenn fi w la. Ki fi sa? M konnen m di w se yon videyo nou ta pral monte pou nou ka fè yon piblisite pou ajans lan. Alò ou pa konnen mwen ak Kasawòl nou gon nou fè yon ajans imobilye? Fò n fè bri sou mache a Vivi, pou yo ka konnen n sou mache a. Konn jan m konn kraze. Depi m pa wè w la cheri, m pa janm manje non. Sa ou sèl m ap panse wi. Sonje ti chante n te konn chante ansanm nan. M ap danse avè w, santi m gentan prale. Chalè nan kò w gentan fè m transfòme. Fè m gentan imajine m k ap fè lanmou. Fè m bliye si gen moun k ap gade nou. Ah Casa, chak fwa m ale pou m kite w, ou toujou ban m a menm ti chante a. Je suis fou de toi chérie. Je t'aime Casa. Mwen osi. Men ou konn sak pase, ti bagay sa yo pa ka fèm mache tande cheri, ti bagay sa yo pa ka fèm mache ankò. Kounye a m grandi tande. Men se lajan lap fè Vivi. Kòman sa sa vle di lajan? M pa konprann. Non, m vle di w. Kòmsi ou konprann lajan lan pral fèm mache? Non, m te vle di w nou peye tout dèt nou. M peye Jak wi. Ou peye Paul tou? Tout moun nèt, menm Lisi m bay kòb pou Junior. Enben leve atè a non. Ou padone m? M poko konnen. Lajan w wè la. Kisa? M pa konprann. Non, m te vle di w demen si Dye vle se fèt Junior. Donk, Lisi ap fè on ti fèt pou li, alò m ap fè w pase. M prale tou. Tande, m prale. Wi, ok cheri. Byen. Sa, 605. Non, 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 non. Sa. Wi, alò, alò dirèk mwen yo. Wi, m ta renmen konnen, se wi nèg, moun kay la. Bòs Joe, wi, se mwen menm, se mwen menm. Moun k ap vann kay pou nou, ti kote n t al moutre m nan, monchè m jwenn afè pou kay la, s on bon afè, m te dwe, m te dwe wè nou deja. Wi, se paske m pa konn kote pou m te rankontre nou avèk nou, se sa k fè m rele n nan telefòn, se vini m t ap vin dirèk pou m te vin pran nou. Men silvouplè, èske m ta renmen konnen, kòm se te nou de, m ta renmen konnen kiyès nan nou m ap pale avèk nou la, m ta renmen idantifye kiyès. Wi. Gen youn ki gen K nan non l. Gen youn ki lèd anpil tou. Gen youn ki gen yon No. M bezwen konn si se No a, si se K a. An se No a? Ok, men ok bòs mwen. Wi, eski, non, eskize bòs, non, e pa manyen non, sa k merite yon moun nan lavi ou fèt pou di l. Wi, dirèk mwen. Wi, wi. Byen negosyasyon fèt, tout bagay fèt. Ok bòs mwen. Tout sourit deplimay. Enben wi, ou mèt pase kote m, w ap pran m lakay la. Jodi a menm dirèk, m pa gen okenn pwoblèm. Ok. Ok bòs mwen. Tout sourit deplimay, m konnen sa. M konnen n ap byen sèvi avè m. That's why. Ok, ok bòs mwen. Ok. M pa konn kòman m voye l ale non mwen menm. E madmwazèl, gen yon moun ki peye 2 zan m wè sou òdinatè sa, m pa wè sou òdinatè pa m nan non. Yo sou òdinatè w lan, ou pa chache l? M chache l, m pa jwenn li, m chache l. M pa janm wè pati a. M sikonsi twò, m chache l, m pa wè l. Salut. Salut, mesye. Silteplè, mwen ka wè avèk direktè a, silteplè. Direktè yo? Ebyen, se nou menm ki direktè a, wi. Ah, salut, se Kiko. Kiko? Ebyen, se nou nou ak Kasayòl. E, anfèt, prezans mwen la se jis pou m kab etale yon pwojè ke pou n agrandi ajans lan, pou m fè patenarya avè nou, yon triyo. Ki ajans, ajans sa? Wi. M pa nan triyo a, m pa nan, nou pa nan, se an diyo nou travay, nou pa travay an triyo ni an kwatiyò. Sa w aprann? Anfèt, nou pa konnen mwen, mwen se yon relasyonis, m fè marketing epi. Nou fè marketing tou. Gen yon tan tou m te fè 8 an nan lapolis. Bèw. Men se mouche sa menm ki te rale kadav Nicole la sou mwen an wi. Kouman l fè pase rantre m vin la? M pa konnen. Madanm anba. E poukisa w kite lapolis la? Tou senpleman se jis kontra m ki atenn fen l, m te ka di. E sekirite a, e. Sekirite! Jak! Souple, souple! Jak! Jak! Vin, vin bon, vin bon sekirite a pou nou. Non. E, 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 al nan biwo, al nan biwo pa w. Al nan biwo pa w, Jak mete misye deyò pou nou paske misye enposib la. Nan la konprann chèf nan ton metye l te ye. Al avè misye, al avè l. Ay, ay, ay. W a vini lòt fwa. W a vini lòt fwa. Non. Maji, Jak. Junior! Kòman w ye gason? Monchè bòn fèt! Mèsi! Bòn fèt Junior! Ou wè jan grandi gason? Oh, m wè sa, mwen m te vin jwenn jan. E wè pa salye matant ou avè bèlmè w. Gade Junior. Al salye yo non. Junior bòn fèt kòman w ye? Bòn fèt Junior. Men gato anivèsè w. E kote timoun yo genlè fèt la genlè fini. Oh timoun yo gentan ale wi. Kòmsi fèt la gentan tèmine. Wi. Tèlman yo long wi. Tèlman mesye sa yo long. Non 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 pa Kote manman Junior? Alè. An m pa ka sòti la non bay avèk Robert. Oh amen al bere. Gwo jodi anivèsè w la manman w pa chita ansanm avè w la pi baw enfeksyon epi yo oblije kareman lay nan bal. Wi men se anivèsè l ti nèg la li pa gen dwa sòti non. Kouman m fè devni ak fanm konsa? Men se sa ou pa janm gon bòn fanm nan men w non menm. Kasa depi m gon fanm depi m ansanm ak li koumanse ansanm ak li kay. Bon konn sak pase Non non ou te rele manman m nan. Oh Betty. Sa w gen? Adye. Gen moun mouri? Manman m ansent. Kisa? Oh Oh, oh, men manman nan jenès, Nono. Granmoun sa a. Sa bèl. Yo atis nou gon mouvman wi man. Ah monchè fè wòl ou tande. Kòman ou fin bon men ou pa cho m ankò men. Yo Black, fè wòl ou tande. Yo men, ou genlè bliye metye w men. Ou pa donn ankò atis. Fè wòl ou tande. Ah mwen m pa negosye men m ap vire kanmenm atis men. Sa w pral tande la se yon pè de lensityon ki ta li tradui nan tout lang pou tout nasyon. La va rete jenerasyon jenerasyon. Pratike la, pratike la, pratike la, pratike la. Si w te malad, w a va jwenn gerizon. Si w te nan prizon, w a va jwenn liberasyon. Lè dya te vini, li te vini an mouton. Lè l ap retounen, l ap retounen an lyon. Pou vin etabli pouvwa l sou mòn Siyon. Kote pwomèt pou bay bon jan benediksyon. Ak lavi ki p ap janm fini an pou toutan. Aplike l, aplike l, aplike l, aplike l. Pa kite lespri kayen manipile w. Pou koripsyon jou, sosyete ka fle w. Depi w nan sa ki wrong, tout bon zanmi w ka vle w. Yo pa avè w, men ou menm alè w, m pa konn sa w gen nan dèyè w. Di grangou pa dous, ak lavi a ou nan kous sa, ou se dèdyè wous sa, nèg pa vle wè bous. Biko m gon kidnaping wi men, sa k ap fèt? Monchè fè wòl ou tande. Yo men, yo fèk ban m misyon an la atis men. Yo Black, fè wòl ou tande. Yo, kòman men, ou pa bezwen zo men. Pito kenbe respè w. Kòman, ta vle pou pa pran banm sa fè lontan m chita m ap tann fòk mwen manje bouch tout moun fann Pòtoprens bay men li pa vann chak jou m ap batay nenpòt jan l ye fò m jwenn yon bagay m pa gen leta m pa gen lechwa m al lekòl m diplome men sou bounda MC pase l ban m on bereta li di m konsa l ap tann mwen pita lè m byen panse fò m abiye kay pou m peye mwen te lage cha di m non man kòman pou m manje. Di m non bway, kòman pou vibre nan yon peyi diskriminasyon pou byen vire fò ou fon aksyon nan lari a chache tantasyon gen sa ka zewo, gen sa pre milyon lè m gad nan kay pa gen pwovizyon zanmi p ap ede w, fanmi imilye w y ap ba w konsèy men yo p ap ede w se chak koukouy ki klere pou je w di m non man, kisa pou n fè di m non bway, kòman pou n fè. Yo, Blood, gwo kou wi man. Ah, monchè fè wòl ou tande. Yo man, se 3 ki tonbe okay man. Yo Black, fè wòl ou tande. M ap lage man.